Shalom, shalom. Shalom, shalom, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou di Bondye mèsi dèske li pèmèt nou dispoze, disponib pou nou kontinye avèk bèl fòmasyon sa ke nou pral al dewoule la. Pataje live la avèk kèk zanmi w, frè w, sè w ke w konnen ki li ap yon benediksyon pou yo. Jodi a nou pral pale sur la protection familiale en Christ, protection familiale en Christ. Pataje live la. Seigneur Dieu très haut, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou favè w, mèsi pou bonte w, mèsi pou sa ou ye, sa w ap kontinye pami nou. Mèsi dèske ou pèmèt ke nou kapab disponib, dispoze pou nou pataje de fòmasyon, de revelasyon avèk pitit ou ki sou latè. E nou kwè ke w ap kontinye ba nou de rekonpans ke nou pa te ka menm panse. E moun ki ap tande yo, y ap resevwa de fòmasyon ki ap beni yo, edifye yo, pou yo kapab batay kont ènemi an, pou yo ka devni sa yo dwe ye a, pou nou kapab avanse pi pre w ankò e pi lwen nan wayòm ou. Se pou gras ou kouvri nou, va ba nou yon langaj, va ba nou entèlijans, va ba nou yon sajès, pèmèt ke Lespri w kontinye opere, afin ke nou kapab pataje, pou moun kapab resevwa, afin ke non w kapab beni. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn. E nou pral pale sou la protection familiale en Christ, la protection familiale en Christ. La protection familiale en Christ. N pral li, avan nou kòmanse, n pral li 1 Corinthiens chapitre 10. 1 Corinthiens chapitre 10. 1 Corinthiens chapitre 10, pou nou kapab kòmanse. Men sa ke li di nan chapit 10, vèsè 1. Li di, Or, je ne veux pas que vous ignoriez, frères, que nos pères ont été sous la nuée, qu'ils sont tous passés au travers de la mer, verset 2, et qu'ils ont tous été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. Verset 3, et qu'ils ont tous mangé le même aliment spirituel et qu'ils ont tous bu la même boisson spirituelle. En effet, ils buvaient au rocher spirituel qui les suivait, et ce rocher était Christ. Verset 5. Mais ce n'est pas dans la plupart d'entre eux que l'Éternel trouva son plaisir, car ils furent abattus dans le désert. Verset 6. Or, ces choses sont devenues des exemples. Ces choses sont devenues des exemples. 1 Corinthiens chapitre 10, verset 6. Ces choses sont devenues des exemples pour nous, afin que nous ne convoitions pas des choses mauvaises comme eux-mêmes les ont convoitées. Avan menm ke nou kòmanse pale, nou li vèsè sa, 1 Korentyen 10 vèsè 6, li di ke sa ki te rive pèp la nan ansyèn alyans lan, depi avèk Moyiz, se te dè egzanp, se te de bagay ki te rive yo afin ke nou menm kapab konnen e konprann. Nou pral pale sur la protection familiale. Avan tou, nou dwe konnen ke pa gen anyen menm ki fèt e ki ap reyalize si se nè ke la baz de lalyans. Tout sa ki fèt chita sou alyans. E n ap pale sou alyans nimewo 1, nimewo 2, n ap pale sou lotèl, e nimewo 3, n ap pale sou swa pwomès ou fè Bondye, oubyen Bondye fè w pwomès, swa kontra ou fè a Bondye, swa ve ke ou fè avèk Bondye. Sa yo gen rapò avèk la pwoteksyon. Mentnan, kisa ke n ap pral fè la? Piske nou sot li pou nou di w ke sa ki te pase nan ansyèn alyans yo, se yo sèvi nou kòm egzanp, nou pral gade avèk pè Abraram, li menm, ki, pandan se tan nou vin konnen l nan tout dimansyon ke li ye a, men li te fè alyans avèk Bondye. Li te fè alyans avèk Bondye. Nou sonje ke alyans sa yo, yo pote non moun nan. Dans le jardin d'Éden, Dye te fè yon alyans ansanm avèk Adan, yo rele l alyans adamik. Li te di ke ou gen pou kiltive latè, ou gen pou pwoteje latè. Ou gen pou manje sa, men sa pou pa manje. Le jou ou manje sa, men sa k ap rive ou. Mentnan, alyans lan te trete la, yo rele sa alyans adamik. Men apre sa ankò, te vin gen yon lòt alyans apre Adan te gen alyans avèk Noye, yo te rele alyans sa alyans nowachik. Te vin gen yon lòt alyans ankò ansanm avèk Abraram, yo rele alyans sa abraramik. Te gen lòt avèk David, alyans davidik. Alyans avèk Moyiz, alyans mozayik. Alyans avèk Kris, se alyans kristik. E se nan alyans avèk Kris la ke nou jwenn lavi. Men, alyans avèk Kris la pa tou. Ou genyen pwòp alyans pa w pou fè kounye a, avèk pwòp sakrifis pa w. Men nan nimewo 1, nou di ke pa gen anyen menm ki fèt menm sinon ke se pa alyans ke w ye. Mentnan nou prale detaye sa pou nou di, n ap pale sou la protection familiale en Christ. Nimewo 1, n ap pale sou alyans. N ap pale sou alyans. E nimewo 2, n ap pale sou otèl. Kòm se pa sèlman otèl ki genyen. Genyen otèl, genyen haut lieu, genyen holokos, genyen fòterès. Tout sa yo se de prensip espirityèl ki enpòtan. Mentnan, n ap pral pale sou tout sa yo. Mentnan, n ap avanse. Avan tou, avan tou, nan 1 Pyè, chapitre 1, vèsè 19, li eksplike ke san Jezi Kris te gentan koule depi avan menm la fondasyon di mond. Pou ke lemonn menm, pou ke lemonn menm pran nesans, li te pran nesans sou sakrifis. Menm dan le jaden d'Eden, Dye tiye yon bèt e san koule, e l te abiye moun yo avèk rad bèt la. Mentnan, sakrifis lan, li toujou gen plas li a chak fwa ki sa ki gen rapò avèk lavi. Ok, mentnan n ap avanse. N ap avanse, pa bliye n ap pale sou la protection de la famille, nimewo 1, alyans. Alyans. Ok, e èske mo alyans lan, èske li biblik oubyen èske li enpòtan pou nou fè e kisa ke li ye menm, mo alyans lan? N ap pral swiv ansanm avèk mwen. N ap pral nan Sòm 25 vèsè 14. Sòm 25 vèsè 14. Sòm 25 vèsè 14, kisa l di? Li di, L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Amitié de l'Éternel, c'est pour ceux qui le craignent. Dye, li zanmi avèk moun ki krent li. L'amitié de l'Éternel pa pou tout moun, se pou moun ki krent li. Epi l di, et son alliance leur donne instruction. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent et son alliance. Di l alyans Bondye menm, alyans ke w fè avèk Bondye ap ba ou enstriksyon, ap ba ou des secrets. Èske se sèl Noye ki ka fè alyans a Bondye? Èske se te sèl Abraram? Èske se sèl Adan? Èske se te sèl Salomon? Èske se te sèl David ki te ka fè alyans ak Bondye? Men non! Li enpòtan dans la question de protection familiale, ou dwe kapab fè alyans avèk Bondye pou tèt pa w, pou fanmi ke w genyen an, pou biznis ou genyen an, li gen dwa lekòl, li gen dwa yon konpayi, li gen dwa yon boutik, nenpòt sa li ye a, ou dwe ka kanpe etant qu'un homme de Dieu pou di Senyè, mwen dakò fè alyans avèk ou, avèk biznis sa, Tout tan mwen dakò pou m pa pran kòb moun, tout tan m dakò pou m ede moun nan sosyete a, nan zòn nan, boutik mwen pa gen dwa kraze. Sa se yon alyans ke w fè avèk Bondye. Nou pa ka sèlman ap li alyans Noye te fè, alyans Abraram te fè, alyans David te fè. Ou dwe ka kanpe nan pozisyon pou w fè alyans ak Bondye tou. Ok. Mentnan, n ap avanse rapid. N ap wè nan Jenèz 9, nan Jenèz 9, vèsè 11, li di, J'établis mon alliance avec vous. Dye te etabli alyans li avèk Noye. Li di, Aucune chair ne sera plus exterminée par les eaux du déluge. Dye te fè alyans avèk Noye. Èske ou pa ka fè alyans avèk Bondye tou? Mentnan, lè nou fini, lè nou fini, ann al gade kounye a avèk Abraram, nan Jenèz 15, vèsè 18. En ce jour-là, l'Éternel fit alliance avec Abraham. Nan jou sa, Dye te fè alyans avèk Abraram. E kisa l di? Li di, Je donne ce pays à ta postérité. Youn nan bagay ki kapab pèmèt ke ou pwoteje, fanmi w pwoteje de viris k ap pataje, de epidemi k ap pataje, de tout sa ke lemonn kapab genyen, se alyans ou gen avèk Lesenyè. Menm si moun ap tonbe, menm si moun ap frape, menm si moun ap frape, tonbe, neglije, men ou menm ou pa ka panse w ap mouri tou, ou pa ka panse w ap pèdi tou. Osi vrè pwisan ke viris la te ka pwisan, men alyans ou avèk Bondye, ou pa t fè pwojè lanmò a Bondye. Ou te gen pwojè pou sèvi l, pou adore l, pou pote non l trè lwen nan nasyon an, ebyen alyans ou trè, trè enpòtan. Nan domèn pwoteksyon lafanmi, fòk ou fè alyans avèk Bondye. Mentnan, nan Jenèz 17, vèsè 2, li di, J'établirai mon alliance entre moi et toi. Wi, m ap etabli alyans mwen ansanm avèk ou. Men byeneme frè e sè, alyans lan enpòtan. E alyans lan non sèlman li te fèt ansanm avèk Abraram, li fèt avèk Izaak, e li fèt ankò ansanm avèk Jakòb. Mentnan nou kapab wè sa. Nou kapab wè sa. Toule twa mesye sa yo, twa patriyach yo te fè alyans. Sòm 25 vèsè 14 di, Amitié de L'éternel c'est pour ceux qui le craignent. Bondye li zanmi avèk moun ki krent li. Lè l fin zanmi avèk moun ki krent li, apre sa li di ke li fè alyans, li ansenye w des secrets. Pandan w chita la, mon frère, youn nan bagay ke n ap di w. L'alliance de la grâce, li pèmèt syèl la ouvè pou w ka ale nan syèl. Men alliance de la foi pèmèt tè a ouvè, syèl la vin kote w. M ap repran, Alliance de la grâce ki te fèt a Gòlgota pou mwen ansanm avèk ou ka al nan syèl. Li ouvè pòt syèl la pou n ale. Men l'alliance de la foi, li pèmèt syèl la desann vin jwenn ou. Lè w deklare yon pawòl sou lavi w, se li k ap pase. Lè w deklare yon pawòl sou fanmi w, se li k ap pase. Si Noye te fè alyans ak Bondye, si Abraram te fè alyans ak Bondye, David te fè alyans ak Bondye, ou se yon homme de Dieu tou, ou kapab fè alyans pa w avèk Bondye. E se sa ki pral al asire w lè gen de bagay k ap pase sou latè, ou pa nenpòt moun. Ou pa yon moun ki sèlman al legliz, ki chante, ki priye, men w gen yon alyans ak Bondye. Ou gen yon alyans ak Bondye. E lè ke w fè alyans ak Bondye, lè tout moun ap bay tèt yo pwoblèm, lè tout moun ap twouble, ap toumante, ou di, non, mwen menm mwen gen yon alyans ak Bondye. Alyans mwen avèk Bondye, tout tan m toujou ret nan sentete, tout tan m toujou ap adore l, ap pale pou li, enben maladi ki pou touye moun pa ka frape m, fanmi m pa ka gen moun fou, fanmi m pa ka gen moun ki pèdi. Se pou tout jèn fi ki nan fanmi m marye pou yo gen pitit. Fò w ka kanpe pou fè alyans ak Bondye. Dans le domaine de la protection, père de famille an, à la manière de Noé, à la manière de Job, à la manière d'Abraham, kanpe pou pwoteje fanmi w. Di, Senyè, mwen fè alyans avèk ou. Osi vrè ke fanmi m toujou ap chante, ap adore w, nou pa gen dwa gen moun ki pou mouri tèl fason, mouri tèl fason. Dans le domaine de la protection, piga nou bliye nosyon d'alyans lan. Mwen di ankò, l'alliance de la croix, l'alliance à Golgotha, li ouvè syèl la pou nou antre. Men l'alliance de la foi ke ou fè lakay ou a nan lieu de prière ou, li ouvè tè a pou syèl la desann. L'alliance de la grâce mennen nou nan syèl, l'alliance de la foi fè syèl la vin lakay nou. E lè syèl la vin lakay ou, lè w di fanmi w p ap touche pa pyès maladi yo pa gen dwa touche. L'alliance de la foi, lè w di ministè w ap pwisan l ap pwisan. L'alliance de la foi, lè w di ou deklare yon pawòl sou peyi a, yon pawòl sou ministè w, l ap reyalize. L'alliance de la foi pèmèt pwisans Bondye vin isit sou latè. Demere isit sou latè. Mentnan nou wè ke Noye fè alyans, nou wè ke Abraram fè alyans, nou wè ke David fè alyans, nou wè Moyiz fè alyans, èske ou menm tou ou pa ta dwe fè alyans? Lò, kòman w fè alyans? Kòman w fè alyans? Ou konnen tout alyans yo, yo toujou respekte yon haut lieu, nimewo 1, autel, nimewo 2, holocauste, nimewo 3, fòterès. Tout sa yo se de prensip de pwoteksyon ke w ye. Tout sa yo se de prensip de pwoteksyon. Mwen te li pou nou 1 Korentyen 10 vèsè 6, ki sa l di? Li di ke tout sa k te fèt nan ansyèn alyans yo se modèl, se senbòl, se egzanp pou nou. Nou pral al wè ki sa Bib la di konsènan otèl. Alò, nou konnen sa deja. Nou konn kisa l di konsènan haut lieu. Haut lieu a, kisa l ye? Se yon kote, alò, m ap eksplike w sa nan de tèm, nan langaj bagay vodouyizan e nan langaj biblik. Nan langaj vodouyizan yo menm, ou ka wè yon moun ki ap adore lwa, lwa, vye espri yo, yo kapab, moun nan pran yon gode dlo, l vide nan yon pyebwa. Yn fwa l vide l on fwa, de fwa, twa fwa pandan plizyè jou, mentnan gen dè zespri ki vin abite nan pyebwa pou kapab adore yo. Byenke moun sa yo se nan lanfè yo prale, y ap peri, y ap pèdi, e nou evanjelize yo aksepte Lesenyè Jezi. Mentnan, yo rele sa haut lieu. Menm jan tou sou le plan biblik, m pral montre w kote ke Jakòb te fè yon haut lieu. Apre sa, gen olokos. Olokos la, se kote ke moun mistik la, li gen yon chanm, li gen vye mouchwa li, li gen vye pafen li, gen vye afè li mete. La, se yon olokos ki drese la. La yo pike moun nan foto, la yo jete diven sou moun, la yo fè anpi, yo fè dè sò. Sa se olokos. Men pou lòm de Dye a, se lye de priyè li, kote Bib li ye, kote liv chan li ye, kote chan adorasyon l yo ye, kote ke l ap medite, e dè liv ke dè zòm de Dye ekri su le revèy. Sa se sa ki olokos li. Se la tou sa l pi renmen an l vin sakrifye l a Bondye. Si gen yon vye adiltè, si gen yon vye fònikasyon, si gen yon vye pale mal, li sakrifye bèt sa a. Ay bèt sa a pa gen dwa vivan ankò nan lavi w. Ebyen, aprè sa, pral al gen otèl. Aprè otèl, pral gen fòterès. Ebyen, lè yon òm de Dye kite dimansyon, sa yo rele dimansyon haut lieu, ou pa gen haut lieu sèlman, ou dwe gen yon lye de priyè kote ke ou gen jou de priyè, ou gen è de priyè, ou gen moman de priyè, ou gen menm tou sa. Mentnan, sa vin pèmèt Kote w ap priye a, se yon lye abityèl, la glwa de Dye ap desann, la prezans Bondye ap desann, dè revelasyon Bondye ap desann, enben apati de la, sa a vin tounen yon fòterès. Yo ka tire flèch sou ou akoz la a ou pa ka pran. Paske mwen di sa ankò, yon fwa w aksepte Lesenyè Jezi, se pa tou Jezi se pòt li ye. Si w pase nan pòt la, fò w konn prensip pou w opere anndan wayòm nan. Jezi Kris, ou fin aksepte a, ou bezwen gen konesans. Paske apotre Pyè di, Lè ou fin gen lafwa, fòk ou ajoute lakonesans, fòk ou ajoute lentèlijans, fòk ou ajoute lafwa. Ou dwe ajoute anpil bagay aprè ou fin gen lafwa. Gen anpil moun yo jis gen lafwa epi yo fini. Depi yon moun ap pale, gen konesans, yo di nan dyab, nan lwa. Men non, mè byeneme frè e sè, aprè ou fin gen lafwa, apotre Pyè di, ajoute lakonesans aprè lafwa. Paske ou ka fin gen pwisans, men ou pa konn kisa ou fè avè l akoz ou manke konesans. Ok, e nou pral al li pou ou kòman Jakòb te fè yon haut lieu. Paske nou pale de, n ap pale sou la pwoteksyon familyal an Kris, gon premye nivo ke yo rele haut lieu. Men avan menm ke m pale de haut lieu a, nou pral al touche yon pwen ki enpòtan pou ou, ke ou bezwen konnen. Ki pwen ke li ye? Mwen pral al li pou ou yon prensip ke Bib la rele, m pral al li pou ou, se atravè prensip sa, plizyè moun ki te fè alyans ak Bondye e ki te pwoteje fanmi yo te respekte prensip sa. Ok. N a pral li avèk mwen 1 Jan. 1 Jan chapitre 5 vèsè 6. Pa bliye n ap pale sou pwoteksyon familyal. E nan pwoteksyon familyal, nimewo 1, nou pale de alyans. Nimewo 2, n ap pale apa de alyans. Alò nimewo 1, n ap pale de otèl, alyans, epi ve. Kòman w kapab pwoteje fanmi w avèk prensip espirityèl sa yo? 1 Jan 5 vèsè 6. C'est lui Jésus qui est venu avec de l'eau. Si w ka ekri, ou mèt ekri l'eau, l'eau, l'eau. Qui est venu avec de l'eau. Ok, et du sang. Si w ka ekri, ou mèt ekri sang. Apre sa, l di ankò, non avec de l'eau seulement, mais avec du sang. Et c'est l'Esprit qui rend témoignage, parce que l'Esprit est la vérité. Gen twa bagay nou wè la. Nou wè lo, nou wè san, nou wè lespri. Nou wè lo, nou wè san, nou wè lespri. Lo, san, lespri. 1 Pyè 5 vèsè 8. Lespri, lo e le san. Twa choz. Èske gen moun k ap li? Kiyès ki ka mete vèsè sa pou mwen? Ekri vèsè sa pou nou, souple. 1 Jan 5 vèsè 8. Li di lespri, 1, lo, 2, le san, 3. Lespri, lo, san. Lespri, lo, san. Et les trois sont d'accord. Les trois sont d'accord. Les trois sont d'accord. Ou mèt mete vèsè sa pou mwen. 1 Pyè, alò, 1 Jan 5 vèsè 8. Li di, l'esprit, li di l'eau, li di le sang. Li di kisa ankò? 1 Pyè 5, 1 Jan 5 vèsè 8, l'esprit, l'eau, le sang, les trois sont d'accord. Li di wè twa sa yo, yo an akò, twa sa yo kole ansanm. Twa sa yo kole ansanm. Èske kò nou pa gen dlo? Wi, 72 pousan dlo. Èske lwil? Men wi! Se ke lè lwil la twòp, li bay kolestewòl, men si pa gen lwil, po w ap sèk, l ap kase, zo w, ou konprann, w ap fè anemi falsifòm, anpil maladi, kranp nan tèt. Èske nou pa gen san? Men wi! San, nou gen san. Lwil, nou gen lwil. Dlo, nou gen dlo nan kò nou. Se de prensip espirityèl ki ap opere nan kò nou. Jodi a m swete nou pran nòt 1 e tande 1. Petèt gen moun ki ka di, oh, koze sa misye ap di a la, misye gen lè nan lòj. Mwen pa nan lòj, mwen pa nan Wozkwa, m pa nan Eckankar, m pa nan yoga, mwen se kretyen, disip de Jezikri. E mwen renmen Jezi, mwen pa mele l avèk anyen. Sa a se la konesans dan la fwa ke l ye. Fòk ou gen konesans, mon frè. Ekri, ekri, ekri pou mwen. 1 Jan 5, 8 la. 1 Jan 5, 8. 1 Jan 5, 8. 1 Jan 5, 8. Pèmèt li ekri pou nou kapab wè l. Pèmèt li ekri pou nou kapab wè l. 1 Jan 5, 8. Se pa sèlman referans lan non. Pèmèt ke vèsè a parèt. Ok. Li di ke L'esprit, l'eau et le sang sont trois, les trois sont en accord. Kisa sa vle di? N ap pale de la protection familiale en Christ. Pandan n ap pale de la protection familiale en Christ, dans le domaine de la protection, dans le domaine de la protection, ebyen Dieu revele les prophètes et les apôtres ke gen 3 bagay ki trè enpòtan ki nan kò nou e ki trè enpòtan nan nati an. Ok, l'esprit, l'eau et le sang, les trois sont d'accord. Nou wè li, se pa mwen. Ok. Mentnan, kisa ki gen nan dosye sa? Nou pral al wè nan dosye pwoteksyon gen sa yo rele haut lieu. Haut lieu. Gen haut lieu, gen hotel, gen holocaust, epi gen fòterès. Sa se yonn nan dimansyon ki trè pwisan. Kote ke yo kap tire flèch dèyè w, yap di w vye koze, yap tire sò, ekspedisyon w pa ka pran. E pa paske depi w kretyen w pa pran nan anyen non frè. Non. E pa paske depi w kretyen. Se vre ou kretyen, men w bezwen medite pawòl Bondye pou konprann kisa l di w fè, kisa pou w fè, kòman pou w fè l, kijan pou w fè l. Li di nou priye sans sès, li pa di nou priye sans sans. Fò w konnen, fò w gen konesans de la parole de Dieu. Ebyen, n a pral avanse. M pral avèk ou kounye a. Nou sot li vèsè de baz yo. Ann al li mentnan Jenèz. Jenèz chapitre 28. Nou pral wè kisa, kòman, alò, kòman Dye te fè alyans ansanm avèk Adan? Se te avèk lo, e lespri, e le san. Li te soufle lespri, e li te, avèk dlo, li te fè yon mas labou, e te gen san nan kè Adan. Ok. Kòman Dye te fè alyans aprè peche a? Li te tiye yon bèt, san te koule. Kòman Dye te fè alyans ansanm avèk Noye? Menm jan li te fè alyans avèk Noye. Kòman li te fè l? Ou sonje, te gen yon dlo ki te koule, e Lespri Bondye te nan lavi yo, e se konsa tou yo te tiye bèt. Kòman li te fè alyans avèk Abraram? Dye pale, vwa, te gen san ki te koule, te gen dlo. Mentnan, se konsa, alyans fèt avk san, dlo, Lespri. San, dlo, Lespri. Ok. Enben, ann al li avè m nan Jenèz chapitre 28, mes bien-aimés frères et sœurs, ann al wè kòman dosye sa ap opere. Sonje n ap pale sou la protection de la famille en Christ, Jenèz 28, ann al li yon bagay avèk mwen. Se ke, pandan se tan ke lè a rive pou alyans pa Jakòb la fèt, Jakòb, nou konnen ke depi nan pwofesi te gentan bay ke pi piti a ap pi gran, Jakòb pi piti l ap pi gran. Se vre lè a rive l vin pou l rive pi gran, men li pè l al kache. Li pa t gen dwa al kache, l al kache. E pwofesi a te di w gen pou pi gran, ou pa ka al kache. Enben, l al kache. Men kounye a la, pandan l apral kache, men ki sa k rive l. Gon kote l rive, l fè yon ti dòmi, epi l fè yon sonj. Lè l fin fè yon sonj, epi men ki sa l pral di. M pa pral twò detaye rès bagay yo, men gon bagay ke m pral al fè. Èske gen moun k ap swiv mwen, silvouplè? Èske gen moun k ap swiv mwen? Èske gen moun k ap tande? N a pral gade ansanm avèk mwen. Vèsè 17. Jenèz 28, vèsè 17. Il eut peur et dit que ce lieu est effrayant, c'est ici la maison de l'Éternel. Nou wè nimewo 1, kisa Jakòb fè? Lè Jakòb leve, Jakòb gade, li wè ke la kote l te kouche a, li wè l te fè yon sonj, li wè ke gon echèl ki te desann, e l te wè Dye, li te wè zanj, li di la a se yon lye ke yon moun dwe respekte. Ann gade kisa w fè nan vèsè 18 la. Nan fen vèsè 17 la di se la porte des cieux. Vèsè 18 la di, Et Jacob se leva de bon matin et prit la pierre dont il avait fait son chevet, li te pran yon wòch mete anba tèt li. Ebyen, li pran wòch la, ou konn kisa l fè? Il la dressa pour monument. Sa l fè wòch la? Li drese wòch la pou moniman et versa de l'huile sur son sommet. Jakòb pran wòch la, epi l vide lwil. Poukisa l vide lwil sou li? Poukisa Jakòb vide lwil sou wòch la? Li vide lwil sou wòch la pou li kapab ofri wòch la an sakrifis a Dye, pou l di, wòch sa a, mwen remèt li a Dye. Sa se 1. Li vide lwil sou wòch la pou l kapab atire laprezans e laglwa de Dye sou wòch la. Sa se 2. Twazyèmman, li vide lwil sou wòch la pou l fè sa yo rele otèl pa l, wo lye pa li. E l tou ba yon non, li di l ap rele zòn sa a, zòn nan te rele Louz, li di m ap rele zòn sa a Betèl. L ap rele zòn nan Betèl, la maison de Dieu. Poukisa k fè l vide lwil? Li vide lwil la pou l kapab drese otèl pa l. E la, se pa sèlman wo lye, e pa sèlman otèl, e pa sèlman olokos, li menm rive nan dimansyon fòterès, paske la te gen yon tanp, Betèl, la maison de Dieu. Ebyen, homme de Dieu, nan va tande, nan va tande, nan nouvèl alyans lan, Wè yo pa twò site non lwil. Men nan Mak chapitre 6, yo di Jezi Kris te wenn moun yo avèk lwil. Ok. Men nan Jak chapitre 5, vèsè a di ke si ou gen yon moun ki malad, wenn li avèk lwil. Enben, kot, nan 1 Jan 5 vèsè 8, li di ke ni dlo, ni lespri, ni lwil yo an akò. Lespri a, li te senbolize lwil. E yo toujou itilize l pou lwil lè pou ap òdone moun. Kan y ap fè òdinasyon, kan y ap priye pou yon moun ki malad. Yo wenn moun nan avèk lwil. E pafen ki nan liv Apokalips yo se lwil, lwil dawomat. Mentnan, mes bien-aimés frères et sœurs, nou wè ke Jakòb te vide lwil sou yon wòch. Sa a, ki sa l t ap fè la? Li t ap drese yon wo lye, li t ap drese yon fòterès ki te rive jis nan dimansyon ki sa? Nan dimansyon fòterès, paske se la moun te konn vin priye. Ki sa nou kapab fè nou, si nou vle pwoteje fanmi nou vre? M pa di si w aksepte Jezi, si w batize, non, si w vle pwoteje fanmi. Nimewo 1, ou dwe gen yon lye de priyè. Ou dwe gen yon lye de priyè. Menm jan nou wè kounye a la, yo mande pou fèmen pòt legliz lokal, e pa legliz non, pòt legliz lokal, konstriksyon kote ou konn al adore Bondye a. Kounye a, li enpòtan, kounye a se yon obligasyon pou gen yon lye de priyè. Pou fè yon kwen nan kay la, yon lye kote ke w ap priye, moun pa ka vin detounen w, vin nwi w. Mentnan, Gen moun ki kwè nan lwil, lwil doliv, e pa lwil yo mele pou fè yon bann sesi sela, ba non, lwil oliv pur ke w achte nan makèt ou. Gen moun ki kwè nan sa, yo priye sou li. Gen moun ki konn wenn tèt yo, gen moun ki konn wenn chanm de priyè oubyen lye de priyè a. Ebyen nou wè ke Jakòb te fè sa, li wenn yon wòch. E nou wè ke Jezi Kris te wenn pèp la. E nan Sòm 23, li di, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. E ankò nan Jan chapitre, nan Jak chapitre 5, li pale de l'huile d'onction ankò. Lè ou wenn tèt ou, ou ofri tèt ou a Dye. Lè ou wenn pitit ou, ou ofri pitit ou a Dye. Lè ou wenn lye de priyè ou, ou ofri lye de priyè a Dye. E lè ou vide lwil sou yon moun, ou konsakre l pou l sèvi pou Bondye sèlman. Mentnan, lè w wenn nan, ou ka di, Senyè, mwen wenn lye de priyè sa e mwen deklare ke li a ou menm. Lwil la, sa se bò lespri w. Kit mwen genyen n, mwen pa genyen n, men m deklare ke lespri w pran pozisyon nan lye sa, sou pitit sa, sou fanmi sa. E apati de jodi a, mwen rele lye de priyè sa porte des cieux, Sion. Mwen rele la maison de l'Eternel. Mwen rele lye de priyè sa tan. Premyèman, ou dwe fè lye de priyè, 1. Dezyèmman, ou konsakre l a Dye. Twazyèmman, ou ba l on non. E katriyèmman, ou fè alyans a Bondye. Ou di, Senyè, mwen dakò pou m sèvi ou. Pa sèlman pou lè m al nan legliz, lè m al nan yon asanble, men la a, se pou zanj ou desann. Men la a, se pou prezans ou opere. Men la a, se pou lè m ap dòmi pou m wè ou. Lè w bezwen pale avè m pou w pale avè m. Se pou w fòme m, pou w enstwi m. Lè yon bagay pral rive sou fanmi an pou l rive. Senyè, nou dakò pou nou toujou evanjelize. Sa a, se alyans lan. Nou dakò pou nou toujou bay moun manje. Lè yon moun vin lakay nou pa gen manje, n ap ba li. Lè yon moun vin lakay nou pa gen rad, n ap ba li. Lè yon moun tou pa gen kote pou l dòmi, n ap ba li. Nou fè alyans avèk ou. Tout tan n ap bay moun manje, n ap bay moun rad, n ap sipòte moun, n ap pèmèt moun dòmi lakay nou, se pou vye maladi pa ka frape kay la, se pou vye fòs pa ka twouble nou, paske nou fè alyans avèk ou, nou se trezò. Tout tan nou la, se anbasad nou ye pou ou, Senyè. Sou mo sa a, nou deklare anyen mal pa ka rive fanmi an. Sa a, se yon alyans. Sa a, se yon wo lye, yon otèl. E si ou mete jou de jèn, jou de priyè lakay ou an fami, oh, menm jan Jozye 4, Jozye 24 di, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Jozye 1, 8 di que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Wi, menm jan pawòl la di, ma maison sera appelée maison de prière. Men ou pa ka fè l tounen yon kavèn de volè. Gen moun ki fè kay yo tounen kavèn de volè. Men byeneme, si w dakò, si w dakò sa, si w dakò ofri kay ou a Bondye, fè yon lye de priyè, ebyen, gen fim ou pa ka pase, gen fim pòno ou pa ka pase. Genyen fim kote y ap montre moun k ap vòlè, moun ki gen plizyè mari, gen plizyè madanm, ou pa ka pase yo. Si w gentan ofri kay la a Dye, gen bagay w ap rekile la prezans de Dye, w ap rekile lèzanj de Dye, w ap rekile la glwa de Dye nan kay la. Gen vye pawòl, gen vye mizik, gen vye, ou pa ka pase kanaval, oh kanaval, m ap gade kanaval Brezil, m ap gade kanaval Etazini, m ap gade kanaval Ayiti. Ou pa ka ap gade anndan, paske la gen zanj Bondye, la konsakre deja. Si la konsakre gen bagay ou pa ka fè. Si la konsakre gen bagay ou pa ka fè pou la. Ok, la m sot moutre w ke dosye ho lye, fòterès la, dosye fòterès la, sonje ke nan 2 Korentyen 5 di ke les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais sont puissantes pour renverser les forteresses. Gen plizyè tip de fòterès. Gen fòterès o nivo de lespri, moun nan pè l panse l ap gen viris. Se yon fòterès ou met nan tèt ou la pou maladi a ka vin chita wi. E depi w kite yon bagay antre nan fòterès ou pa ka frape l ankò non, li gentan pwoteje. Ou pa ka fè l anyen. Gen fòterès o nivo de lam. Depi fòterès la chita la, ou panse ou p ap anyen, ou p ap vo anyen, w ap peri, w ap fini. Fòterès nan kò. Ok. Gen fòterès a la mezon. Mezon sa se sèl vye koze, vye pawòl k ap di, nou pa bon menm, peyi nou an pa bon, nou pa konn kisa n ap vo, si nou viv la, nou pa konnen. Non, jete mo sa yo. Pa mete fòterès lakay la. Ok. Ou dwe rive nan yon dimansyon kote ke non sèlman ou elve lye lakay ou kòm yon lye de priyè, ou mete nan yon dimansyon kote ke ou fè jèn, ou fè krimini, vèy de nwi ladan li vin tounen yon holokos, ou sakrifye vi w ladan, e kote ke mezon an vin tounen yon fòterès. Moun ki malad, ki fatige, ki vin ladan jwenn la prezans de Dye, jwenn yon solisyon. Ok, la se te avèk lwil la. Nou al pale kounye a, e lwil la se te senbòl lespri ki te nan 1 Jan 5 vèsè 8. Ann al pale kounye a konsènan dlo. Konsènan dlo. Konsènan dlo. Men byeneme frè e sè, dlo tou, li se, dlo tou, li se yon gran kondisyon. Dlo pa nan jwèt. Yonn nan etid ke m fè sou dlo, mwen arive wè ke yon dlo, yn fwa w pale sou dlo a, gen de pawòl ou di sou dlo a li ka chanje koulè natirèlman. Gen de emosyon ke w gen nan kè w, Ou ka bay moun bwè dlo epi moun nan wè dlo a amè. Dlo pa nan jwèt. Dlo ka tande. Dlo ka kapte emosyon. Dlo pa nan jwèt. Hum. Si yon moun chita yon kote, gon bokit dlo, l ap pede pale anpil, l ap pale anpil, bò bokit dlo a, sèlman dlo a tande emosyon yo, l kapte l, ou ka bwè dlo a l ba w vant fè mal. Hum, ok. Ou wè Jezi lè yo te rive nan fèt Kana yo di ke, eh, pa gen diven, pa gen diven. Epi tout moun ap tris, li di non, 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 kalme nou, kalme nou. Mari di, kalme, ba, kan li rive epi Jezi plen yon kriche dlo, li ri. Epi li gade dlo a avèk lafwa. Epi dlo dous bay. Dlo tounen diven. Dlo a li sou lòd emosyon, santiman, pawòl. Si yon moun pran yon dlo, li di, Mwen deklare nan dlo sa, ou pa gen dwa janm manyen, ou tou, se pou w malad chak aswè, se pou tou chak sesi. Ou bwè dlo sa, li pa bon. Yo chame moun nan dlo. Yo mare moun nan dlo. Moun pran maladi nan dlo. Dlo! Hey! Wè Dye di nan Ezayi 55, vèsè 10, 11, menm jan lapli a lè l tonbe li fè jème, konsa pawòl mwen. Dlo menm jan pawòl. Nou dwe konn lapawòl se senbòl dlo. E dlo se senbòl lespri. Dlo a gon bagay ki kòmande l. E sa fè Jezi ka parèt devan lamè a epi li mare fwon li di, ranje kò ban m pase. Epi dlo a di l bay pase. Dlo tande. N a gentan pale sou sa. Ok, n avanse rapidman. E, mentnan, mwen ap pale la de kòman pou pwoteje fanmi w. M sot pale w de Abraram ki fè alyans ak Bondye, Jakòb, e yonn nan pwen pou fè alyans la, m pale de lwil donksyon. La nou pral pale de dlo. Gen moun ki pran dlo a, tankou nan domèn mistik, bagay moun vodouyizan lòt yo, gen moun ki pran dlo a ki jete nan lakou a, ki di yo simen dlo a. Gen moun y ap bwè dlo yo jete anvan. W ap wè gen moun, se kafe, pandan y ap pran kafe a yo jete. Paske kafe a gen rapò avèk diven, diven se san. Gen moun se dlo, gen moun se dlo a yo simen nan lakou a. Paske kan ou jete yon dlo e ou di yon pawòl, pawòl la antre nan dlo a, toutan dlo a la, l ap kontinye manifeste sa w di a. Èske nou la? Men e sa k fè nou pral al wè, pèp Izrayèl nan 1 Wa chapitre 3, pandan pèp Izrayèl nan 1 Wa chapitre 3, yo pral nan yon konba, yo pral nan yon gè, E pandan se tan ke yo prale, epi, bagay la vin tounen dwòl pou yo. Nan 1 Wa chapitre 3, lè bagay la dwòl, yo pa konn kisa pou yo fè, yo pral rele yon pwofèt, pwofèt la pral al kounye a fè kisa? Pral al fè yon mirak, pral al pèfòme yon mirak, e la dlo pral parèt, men nou pral wè sa k pral rive. 1 Wa chapitre 3. E, n ap kòmanse apati de vèsè, N ap prale avèk nou. Alò, se 2 Wa, eskize, 2 Wa. 2 Wa chapitre 3. 2 Wa chapitre 3. Nou pral gade ki sa k pral rive. Nou pral wè ki sa k pral rive nan 2 Wa chapitre 3. Ki sa ke Lesenyè Dye li menm pral al pèmèt ke pitit gason l fè. N ap avanse rapidman. Ki sa pwofèt la di? 2 Wa chapitre 3 vèsè 16. Il dit, Ainsi parle l'Éternel, faites des tranchées, faites fouiller des fosses dans cette vallée. Car ainsi parle l'Éternel, vous ne verrez ni vent, un, ni la pluie, deux, néanmoins cette vallée sera remplie d'eau. Li di, vale a pral gen dlo. Kisa k te genyen? Se ke se twa wa pral batay kont yon seri de lòt nasyon, lè yo rive nan dezè a, kisa k rive? Pa gen dlo, yo swaf. Pandan yo swaf, pwofèt la pral al fè yon mirak pou yo, dlo pral parèt. E avèk dlo a, yo pral al gen laviktwa. Paske dlo a menm se yon otèl. Ou ka wè sou otèl ke Eli te pa dwe di, vide dlo sou yo, vide dlo. Paske kan ou vide dlo, gen yon pwisans yo rele pwisans miwa. Sa di dlo a kapab reflete yon seri de bagay. Dlo menm se yon pòt espirityèl. Tout kote gen dlo, gen dèzespri pwofite desann. Dlo trè espirityèl. Mentnan, n ap avanse, e pandan se tan, n ap pral li nan vèsè 22. N ap pral li nan vèsè 22, 2 Wa chapitre 3 vèsè 22. Le lendemain, ils se levèrent de bon matin, et comme le soleil se leva sur les eaux, comme le soleil se leva sur les eaux, comme le soleil se leva sur les eaux, les Moabites virent en face d'eux les eaux rouges comme du sang. Nou di w ke dlo trè espirityèl. Pandan se tan ke pèp Izrayèl la pral batay, yo swaf dlo, yo rele yon pwofèt, pwofèt la fè yon mirak, dlo parèt. Pandan solèy la ap leve, solèy la jete reyon li sou dlo a, dlo a ki parèt atè a, lè lòt nasyon yo wè, yo kòmsi, yo konn se san. Kisa yo di? Yo di, bon, enben, len tiye lòt. Ann al fè piyay kounye a. Yo di, ou pa wè san? Vèsè 23, 2 Wa 3, vèsè 23, ils dirent, c'est du sang. Èske se san l te ye vre? Non. Se dlo ki te atè a, lè solèy la fikse sou li, li tounen kòm san, lòt nasyon wè konn, yo konn se dlo, epi y ap vini kounye a pou yo vini. Pandan y ap vini, pèp Izrayèl bat yo, maltrete yo, paske yo panse se te san l te ye poutan. Lè yo wè san, yo pa vin a zam. Yo gitan di, enben, piske gen san, len touye lòt, nou pa bezwen vin a lazam. Y ale san zam. Enben, kounye a, pèp Izrayèl maltrete yo, l tiye yo. Men byeneme, dlo pa nan jwèt. Dlo se otèl. Si yon moun mete dlo nan lye de priyè, li di, Senyè, m deklare, dlo sa yo, maladi kis, maladi fibwòm, maladi tèt fè mal, depi yo bwè l, se pou yo geri. Si yon moun tou ap bwè dlo, l priye sou li. Si yon moun tou ap bwè yon dlo, l di yon madichon, yon vye pawòl sou li, l ap rive. Dlo pa nan jwèt. Men byeneme frè e sè, ebyen, lè pèp Izrayèl voye je l wè dlo, yo wè dlo, men lòt nasyon wè kòm se san, yo vini. Ebyen, dlo avèk lespri, avèk san, yo se menm. Men konn ki sa k pase? Lòt pèp la vin batay, yo pèdi batay la. Lòt pèp la, Izrayèl bat yo akoz dlo a k te la a. Akoz dlo a. Dlo a pèmèt yo twouble. Dlo a pèmèt yo konfonn. Dlo a pèmèt yo fatige. W ap wè devan lamè a ankò, lamè wouj, enben, pèp ejipsyen vini yo mouri ladan l. Dlo pwisan, dlo fò. Men, m pral di w yon lòt bagay. Sonje, Sonje nan 1 Jan 5 vèsè 8 li di lespri ki reprezante lwil, dlo, epi san, li di twa sa yo an akò. Piske pèp Izrayèl fè yon alyans la, se yon olokos, se yon sakrifis li fè la lè l fè dlo a koule a. Se yon sakrifis. Yo pete tè a, dlo soti anba tè. Menm jan lè w pete, lè w tiye yon bèt, san soti nan kò bèt la. Piske yo pete tè a, dlo sot ladan l, se yon sakrifis li ye. Men kounye a, pèp Mowab la ki pèdi, li pral al fè yon dènye sakrifis li menm. Li pral fè yon sakrifis nan dènye dimansyon e l ap al gen laviktwa sou pèp Izrayèl. E se la, lè n ap pale sur la protection familiale, homme de Dieu, femme de Dieu, ou dwe respekte heure de prière ou. Femme de Dieu, homme de Dieu, ou dwe fè alyans ak Bondye, fè de deklarasyon ak Bondye e respekte pwomès ou ak Bondye. Ebyen, se vre ke Pèp Izrayèl fin ranpòte laviktwa, se pwofèt Elize ki te bay pwofesi a, epi yo pral pèdi. Ki sa k rive? 2 Wa 3, vèsè 26. Le roi de Moab, voyant qu'il n'était pas plus fort, sa l fè, li pran 700 zòm pou al batay. Malgre sa, 700 zòm yo pa fò, yo pèdi. Enben, vèsè 27, le roi de Moab prit son fils premier-né. Sa se ofrann kont ofrann. Sa se la valeur de l'offrande k ap pale la. Sa se sakrifis kont sakrifis. Sa se otèl kont otèl. Ou ka bay yon ofrann pou di, Senyè, m deklare fanmi m pwoteje. Gon lòt moun inisye, demonyak ki fè lòt pi gwo ofrann e ki ranvèse l. E pa paske Bondye w la pa fò non, Bondye w la fò, men ou pa bay ofrann nan valè Bondye w ye a. Lè m di ofrann ou ka konn se kòb, se pa kòb, nou pale de kòb 1, nou pale de tan de priyè 2, nou pale de tan de jèn 3, nou pale de fason w konprann Bondye, sakrifis ou fè pou Bondye. Si yon moun di, Senyè, mwen dakò pou m bay lavi m pou m toujou sèvi w. E tout tan m ap viv, m ap toujou sèvi w. On moun ka ba li nan dyab, li p ap ka ale paske moun nan gentan bay Bondye lavi l deja. Li remèt Bondye l. Yon gen dwa di, Senyè, pitit mwen an pral fete anivèsè l. Mwen chwazi pou m bay 5 sak siman nan tèl legliz sou non pitit mwen an. M pa pral bay kòb nan anivèsè, men sou non pitit mwen an. Enben, ou ka bay timoun sa nan dyab, li p ap ka mouri non. Pa w la ka mouri, pa l la pa ka mouri. Konsa tou, si yon nonm tou nan domèn mistik la, li kanpe yon peristil sou non l oubyen sou non fanmi l, sou non pitit li, ou ka chwazi pou tchwe moun sa, ou pa ka tchwe l. Ou pa ka fè l anyen. Paske li fè yon gwo sakrifis bay ènemi an li menm. Valè ofrann yo konte, valè sakrifis yo konte, tan de jèn, tan de priyè yo, yo konte dans le monde spirituel. Mwen di w sa deja. Alyans L'alliance de la croix, l'alliance de la grâce, li ouvè pòt syèl la pou n antre. Men l'alliance de la foi pèmèt syèl la desann vin lakay ou. Ebyen nou wè ke wa Moab la, li tchwe premye pitit li a. Lè l touye premye pitit li a, kisa k pase? Enben tout pèp Izrayèl kouri. Paske li bay yon ofrann ki gen plis valè ke ofrann ke pèp Izrayèl te bay Bondye a. Pèp Izrayèl te bay yon ofrann dlo, e dlo a ankò yo bwè ladan l, bèt yo bwè ladan l. Ebyen, Bondye t ap delivre yo, Bondye pèmèt ke Mowab twouble, Mowab pèdi. Men lè Mowab gade l wè l pèdi, li bay yon ofrann premye pitit gason l. Paske premyèman, sonje byen aprè wa sa a, se pa pitit la ki t ap al wa. Li pa enkyete l de sa. Li bay premye pitit gason l. Enben, sa pral pèmèt, mes bien-aimés frères et sœurs, enben, pèp Izrayèl pèdi paske wa bay premye pitit li. Mes bien-aimés frères et sœurs, se vre ke m konnen ke gen nan nou, e ki kwè nan Bondye, ki kwè nan Jezi, k ap adore Bondye. Youn ap di, poukisa tèt fè mal sa a frape m? Poukisa m pèdi djòb mwen? Poukisa tèl bagay sa rive m? M bay Bondye ofrann, m priye. Men si lòt moun nan ki ap fè w mal la ba w pi gwo ofrann pase w, l ap ranvèse w. Si lòt moun nan k ap frape w la, li fè pi gwo sakrifis. Ou menm ou bay 50 goud, li menm li tiye yon bèf sou non pitit li pou yo pa ka tchwe l. Ou menm ou bay 500 goud, li menm li touye 3 bèf. Ou menm ou bay 1000 goud, w ap di Senyè pwoteje m nan travay la. Men gon moun ki al an Afrik oubyen ki vin an Ayiti oubyen k al Latibonit ki bay 4 bèf pou l ka toujou ret nan travay li a. Enben lè y ap ranvèse, se yon kesyon de valè de sakrifis kounye a. Ki sakrifis ki pi lou ke lòt? E sa k fè w ap wè, nan de pitit yo, Dye te mande ke Abraram bay Izaak. Li pa bezwen Ismayèl, paske se pa anfan de pwomès. Menm jan tou, Dye li menm, li gen plizyè zanj ak lòt ankò, lòt anj ki nan imaj fils de l'homme. Plizyè fwa lè w vin sou latè, w gen fòm gason, men li bay pitit li a. Jezi Kris de Nazarèt. Paske valè ofrann nan konte de sa w bezwen fè. Si w priye on fwa pa jou, yonn priye twa fwa pa jou. Si, ban m di w yon bagay, si w priye on fwa pa jou, yon lòt moun nan ap resite de priyè chak nevè, chak midi, chak twazè. Chak nevè, chak midi, chak twazè. Ou menm menm nan, ou jis priye yon maten w al dòmi. Se vre Bondye la pi gran, men sakrifis pa l la pi gran. Ou pa detèmine, ou pa detèmine grandè Bondye la pa Pa sa w konnen l fè, men se kisa ou menm ou fè pou li. Piske w konnen l gran, kòman w priye l? Ki sakrifis ou fè? Ebyen, sa k fè anpil kwayan ap frape. M sot pale w de 1 Jan 5 vèsè 8, li pale de lo ki trè pwisan. M sot li la, ou ap wè lè Moabit yo gade yo wè dlo, yo pèdi. M sot pale w de san, w ap wè ke moun Moab yo, yo ofri yon timoun san l koule. Yo ranpòte laviktwa, e nou pale de Lespri ki se lwil. Nou wè Jakòb te wenn yon wòch avèk lwil. N ap pale de la protection de la famille, nimewo 1, sa se konsa ou drese lotèl. Moun ki se kwayan, ki kwè nan Jezi menm jan avè m, ki pa nan dyab, ki pa nan satan, ki pa nan lòt sèk yo, yo kwè ke lè w fin gen yon lye de priyè kounye a, ou oblije genyen diven w disponib, diven an senbolize san Jezi. Se pa lè yon pastè ap fè sentsèn pou pran. Vèsè a di tout fwa w sonje m, nan Lik 22, 18, 19. Li di tout fwa ke w sonje m, tout lè fwa w sonje m, Si pastè a sonje Bondye 3, 3, chak 3 mwa, ou pa ka pran l chak 3 mwa. Si l sonje l chak mwa, e ou menm si w sonje l chak semèn, chak jou, Enben li enpòtan, tout moun ki vle opere nan dimansyon espirityèl dwe gen diven yo lakay yo pou yo pran sentsèn an fami. Se sa le sang. Ok, si w kwè nan lwil, ou ka toujou gen lwil onksyon, sa yo rele lwil oliv, ou priye, ou wenn tèt ou, ou wenn pitit ou, ou wenn lakou a, ou wenn douch, twalèt. Ok, si w kwè nan dlo tou sa pral depan. Men, dlo a senbolize lapawòl, tout sa w di nan bouch ou senbolize dlo, le Sentespri senbolize lwil la, e diven an senbolize le san de Jezi. Li enpòtan, lye de priyè w pou adore le Senyè, pou wenn tèt ou, pou pran sentsèn, epi pou deklare de pawòl de vi nan lye de priyè w, la ou pwoteje fanmi an. Menm jan ansanm avèk Abraram ki te fè otèl li, menm jan avèk Noye, menm jan ansanm avèk Jòb ki te fè otèl li. Se konsa ou kapab pwoteje fanmi w. Kounye a nan dezyèm dimansyon apre alyans ki gen rapò avèk otèl, gen yon kesyon de ve. Men byeneme, m ap di nou sa, lemonn espirityèl pa kwè nan kesyon gras. Mwen menm avèk ou nou ap pale de yon mo gras, gras, zanj yo pa konn sa yo rele gras la. Pase Lisifè pèdi, anpil lòt pèdi, yo pa fè yo gras. Yo pa konn mo gras la. Se mwen avè w ki ka pale de gras, paske piske Adan peche, Jezi mouri, Jezi fè nou gras. Men Dye pa fè gras. Si Dye te fè gras, Jezi pa t ap mouri. Se sa la justice de Dieu. Dans la justice de Dieu, fòk gon pri ki peye. Jezi dakò mouri, l fè m gras. Dye fè nou gras nan Jezi Kris ki mouri. Men pa kesyon wi l fè nou gras pa gen moun ki mouri peche a ret la non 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 li fè nou gras nan pitit li ke li bay men Jezi peye Dye peye konsekans lan Dye te soufri pou pitit li a wi li di mon pè mon pè poukwa m'as tu abandone wi enben m'ap di nou yon bagay si pou nou te sove prensip la se te sa w fè w'ap wè. Menm nan Jenèz 3, 21 yo te tiye yon bèt. Konsa tou nan Matye 27 tou, Jezi vin mouri pou nou. Konsa tou nenpòt sa nou bezwen ou dwe pran yon pozisyon fè alyans pou li. Gen moun k ap di, non mwen m aksepte Jezi, Jezi fè m gras, m pa bezwen jene. M pa bezwen, ou pa bezwen jene, ou pa bezwen priye, ou pa bezwen fè vèy de nwi, ou pa bezwen fè kri minwi, ou pa bezwen medite. Epi w panse w ap pwisan, gon pri ki pou peye. Prensip gras la se Jezi ki fè nou l pou nou ka al nan syèl. Men tout sa nou bezwen jwi sou latè, fò w peye pri a, fò w peye pri a. Inèdtan de priyè, twazèdtan de priyè, 2 jou de jèn, 15 jou de jèn, 30 jou de jèn, vèy de nwi pou ranvèse lè pwisans di malen, pou rantre nan dimansyon Bondye vle l la. Gen moun ki panse se gras. Non! Sa gon pri pou peye pou li. Gon pri pou peye. Ebyen, piske gon pri pou peye, tout sa menm ki pran nesans, ki vle dire, ki vle pran nesans, li dwe fèt sou prensip de lalyans. Non sèlman prensip de lalyans, li dwe fèt ankò sou prensip du sacrifice. Lemonn ki kreye la, li kreye sou baz Jezi Kris, lanyo imole, ki te gentan mouri avan menm la fondasyon du monde. Eske nou la? Nou, eske nou la? Mentnan, non sèlman lemonn kreye akoz Jezi Kris ki te gentan mouri avan la fondasyon du monde, sa di lemonn pran nesans sou baz alyans, le sang, konsa tou, lè nou fin aksepte le Senyè Jezi, nou kontinye avèk pwosesis Sentsèn nan, paske pou pwouve ke se avèk sa ke nou te gen lavi. Nou pa fè l pou nou ka sove, men nou se avèk sa menm, se sa menm ki kenbe, ki, alò, sa se senbòl lavi ke nou te gentan genyen an, lavi ke nou jwenn nan, se nan san Jezi. Mentnan w ap wè ke si reyèlman ke ou gen konviksyon ke viris sa k ap pase a, maladi sa k ap pase a, li pa ka fè w anyen, sou kisa ke ou kanpe? Nimewo 1, m konnen ke ou kanpe sou san Jezi Kris ki te koule a lakwa. Mwen di w ke le sang de Jésus louvè pòt pou ka ale nan syèl. Men anpil bagay ke w bezwen sou latè, se jenou w, se yon pri pou w peye, se jèn, se kri minwi, vèy de nwi, se meditasyon e mennen vi w pwòp. Se sa. Mentnan, sa se 1. Men dezyèm bagay ki enpòtan, nan ansyèn alyans lan, gon bagay ke mesye yo te konn fè. Nan Nonm chapitre 6, yo pale de ve de Nazireya. Ve de Nazireya, se ke se yon moun ki tèlman asire de lavi l, ki asire de sa Bondye ye, ki asire de wayòm Bondye a, ki di mwen pa vle pou m frape, enfekte de yon seri de bagay, poutèt sa mwen pote lavi m bay Bondye. Jezi Kris, Jan Batis, Samyèl, Samson, tout moun sa yo se te de moun, lè yo t ap fèt, yo te fèt sou baz de prensip. Piga ou bwè diven, pitit ki nan vant ou ansent, piga ou manyen mò, piga ou manyen likè fò, piga ou fè sa, paske pitit ou a, nou chwazi l depi nan vant. Gen timoun yo chwazi depi nan vant, e nan chwa a, konn gen sa yo rele enik menm. Yo chwazi timoun nan, menm nan kwasans li pa gen dwa marye, li pa gen dwa gen yon fami. Sa se dimansyon chwa a. Gen dimansyon chwa moun nan ka marye, men genyen li pa ka marye. Gen dimansyon chwa li ka marye, men gen bagay ke li pa ka fè. Tout moun ki soti, alò ki kwè nan Jezi, non sèlman ki kwè nan Jezi, e ki ap sèvi Jezi, nou tout nou se Nazireyen. Lè m di Nazireyen vle di moun ki apa. Moun ki apa. Moun ki pa ka rantre nan tout sa moun ap fè, moun ki pa ka di tout sa moun ap di, moun ki pa ka reyalize tout sa moun ap fè. E se akoz de prensip sa yo ki pèmèt ke lavi nou diferan, menm si gen de bagay k ap fèt nan peyi a nou ka di nou pap ka, bagay la pap ka rive nou. Ou pa ka di tèl bagay pa ka rive w si w pa konn kote w kwè. Ou pa ka di tèl bagay pa ka rive w si w pa gen de prensip a swiv. Prensip a swiv la, se les principes de l'esprit. La loi de l'esprit. E sa fè m pral pale w de lè yon moun wenn kounye a. Lè yon moun wenn, ou se yon chwazi, ou se yon nazireyen. Lè yon moun gen lonksyon Bondye sou tèt li, e pa tout bagay ou ka fè kounye a. Nou pral pale de sa. Se vre ke, sonje n ap pale sou la pwoteksyon. M sot pale w de prensip olye, otèl, olokos, fòterès. M sot pale w de 1 Jan 5 vèsè 8 ki pale de san, de lwil, e de lespri, e de lo. M sot pale w de tout sa yo. Kounye a n pral pale, lè lonksyon Bondye sou tèt ou, ou deja yon moun ki chwazi. Lè Sentespri Bondye nan ou, ou se yon moun ki nazireyen ou apa. Sa tout moun ap fè, ou pa ka fè. Sa tout moun ap bwè, ou pa ka bwè. Sa tout moun ap manje, ou pa ka manje. Menm jan yo di Samson, ou pa t gen dwa koupe cheve w, sa te espesyalman pou Samson, men piga w bwè likè, piga w bwè diven, piga w manje bagay ki mouri. Sa yo se de prensip. Menm jan an tou lè yon moun wenn ou gen Sentespri Bondye, gen bagay ou ka fè, gen bagay ou pa ka fè. E se sa k fè, mè byeneme frè e sè, n ap viv nan yon peryòd kote ke anpil moun kwè nan peryòd n ap viv la Sentespri nan lavi tout moun. Wi, Sentespri nan lavi tout moun, men Sentespri pa tout. Wi, nou gen onksyon, men onksyon pa tout. E sa k fè Sentespri li di m ap enstwi w laverite. Ou ka toujou gen Sentespri, men w pa dan laverite. Lè ke w gen Sentespri, youn nan premye travay ke li fè, li kondwi w vè tout laverite. Paske si ou pa antre dan laverite, mè byeneme, ou ka toujou gen Sentespri, epi lavi w fini mal. Sa se 1. Onksyon pa tout. Ou ka toujou gen onksyon, men san disiplin e prensip e pwotokòl de lespri, ou ka echwe. Si Sentespri te ka fè tout moun reyisi, ebyen, nou tout ki la t ap gentan pi lwen deja. E sa k fè Sentespri di, m ap mennen nou nan tout laverite. Paske Sentespri konnen san la, depi w pa opere dan laverite, menm li p ap ka fè anyen avè w. Sa se 1. Dezyèm bagay ankò, si onksyon te tout, Samson pa t ap pèdi. Samson te ranpli de lonksyon. Men onksyon ke l te genyen an, se te lonksyon dan la dezobeyisans. Se te lonksyon dan le dezòd. Lonksyon nan mank de disiplin. E se sa ki vin devni yon pwoblèm. Sa a, nan domèn espirityèl, sa rele les principes de commission et d'omission lè w fin wenn. Lè w fin wenn, ou mèt te resevwa lonksyon sasèdòtal. Lonksyon sasèdòtal la, se di w ap sèvi Bondye etanke sakrifikatè. Ou mèt te resevwa lonksyon wayal, w ap sèvi Bondye etanke wa. Ou mèt te resevwa lonksyon pwofetik, w ap sèvi etanke pwofèt oubyen fils du prophète oubyen apot, doktè, evanjelis. Men lè w fin wenn, gen prensip de lonksyon, gen la discipline de l'onction. E si w fin wenn, ou pa konn disiplin yo, e sa k fè gen de bagay, menm si Samson gen fòs, li ka rache pòtay, kenbe 300 rena, touye 21 moun, on lè l ap fini pa kraze de poto kay l ap tou mouri tou li menm. Onksyon pa tout. Lè w gen onksyon fò w konnen sa yo rele discipline de l'esprit, protocole de l'esprit. Sentespri lè w fin genyen fòk ou konnen les principes de la vérité. E sa vle di m ap kondwi w dans la vérité. Mes bien-aimés frères et sœurs, nou gen anpil jèn ki ap peri, k ap detwi. Akoz yo gen Sentespri yo panse yo tout. Nou gen anpil moun tou k ap detwi akoz yo gen onksyon yo panse yo tout, san rekonèt les disciplines de commission et d'omission. E yonn nan bagay mwen ka di w, pifò kote yon moun kapab ale, li ka toujou konnen les principes de commission. Les principes de commission, kòman pou yon moun resevwa lonksyon, m pral al detaye l pou ou talè, kòman yon moun kab resevwa lonksyon. Lè m fin di w kòman w ka resevwa lonksyon, tout moun ki la pral al fè travay sa pou yo kapab resevwa lonksyon. Sonje byen, onksyon pa Sentespri. Le Sentespri, se Lespri de Dye ki abite nan nou pou sele nou ke nou se yon moun sove. Men, onksyon se lapwisans ki gen nan Sentespri. Sentespri, depi w kwè nan Jezi, Sentespri l ap antre nan ou. Men onksyon se travay ou travay pou sa. Onksyon gon pri pou peye. Sentespri, ou pa gen pri pou peye, ou sèlman kwè nan Jezi, Sentespri nan lavi w. Men lonksyon gen pri pou peye. Onksyon an se pwisans ki gen nan Sentespri a. Tout moun k aksepte Jezi ki batize gen Sentespri, men tout moun pa gen onksyon, paske onksyon gon pri pou peye. Kounye a la, pou gen onksyon, gen sa yo rele les principes de commission. Kisa pou fè pou resevwa lonksyon? Pou genyen lonksyon. Men gen les principes d'omission. Kisa pou pa fè tou pou onksyon ka toujou rete? Kisa tou pa dwe fè tou pou toujou gen onksyon an? E sa fè gen kòman resevwa lonksyon, gen kòman grandi lonksyon, gen kòman egzèse lonksyon, gen kòman pataje lonksyon, men gen kòman reyisi avèk lonksyon. Ou ka toujou gen onksyon, si w pa konn kòman pou reyisi avè l, w ap fè zewo. Ebyen, m pral ba w kèlke prensip pou kòman resevwa ou grandi lonksyon. Men konsa tou m pral moutre w nan Jezi te gen prensip tou lè w fin genyen l. Si w pa konn kisa pou w fè, si w pa konn kisa pou w pa fè, enben li kapab ale. Dezyèm pwen nou pale sou la pwoteksyon se lonksyon. Lè yon moun wenn, konnen ke ou se yon moun ki se yon nazireyen. Konnen ke pa tout bagay ou ka fè. Konnen ke pa tout kote ou ka ale. Konnen pa tout bagay ou ka di. E pa tout slogan ki vini ou ka di. E pa tout fòm modèl ki vini ou ka fè. Paske ou se yon nazireyen, ou gen yon lwil ki desann sou tèt ou, ou gen yon bagay w ap fè. E piske w gen yon bagay, piske w gen yon bagay, piske w gen yon lwil ki sou tèt ou, gen de prensip pou respekte. Piske gen de prensip pou respekte, ou ka toujou gen onksyon, gen de bagay depi w manyen l tou, ou p ap wè pwisans sa ankò. Ok, rapidman, n ap pral pale, lè yon moun, ou se yon Nazireyen, se kòmsi se yon ve w fè a Bondye. Ou di, Senyè, mwen dakò pou m sèvi w. M ap dakò, m ap toujou rete dan la konsekrasyon, pou mwen jene, pou m fè vèy de nwi, pou m fè kri minwi, pou m ede moun ki bezwen, pou m pale de non w, pou m rete nan sentete. Fè m gras, ban mwen pwisans ou. Pèmèt mwen prezante wayòm ou a nan yon lòt dimansyon. Mentnan, se kòmsi se yon ve ke w fè. Sonje byen, ou di w ap toujou sèvi Bondye. Ou di w ap toujou evanjelize. Ou di w ap toujou ede moun. Kounye a la, Bondye l ap fè w gras pou w kapab genyen lonksyon. E lè w genyen l, gen bagay kounye a pou w pa fè, pou l pa ale. Ann avanse rapidman. Ann avanse kounye a rapidman. Ann avanse, nou pral pran ki bagay, kèk bagay moun ka fè pou gen onksyon. M pa di Sentespri non. Sentespri, pou gen sa, kwè nan Jezi. Depi w kwè nan Jezi, Lespri l ap rantre pou vin sele w. O kote la, li di, Lespri menm rend témoignage à notre esprit que nous sommes sauvés. Depi w sove, w gen Sentespri. Men, sa vle di ou gen onksyon pou sa. Paske onksyon, se kapasite pou opere tankou Bondye sou latè. Gen anpil moun ki jis, y aksepte Jezi, jis yo mouri ale. Yo pa janm opere tankou Bondye. Sa di chase demon, fè de grann choz. Sa di, sa vle di ou pa pral nan syèl pou sa. Onksyon se yon gras ke Bondye bay a tout moun ki ap reprezante l sou latè pou detwi zèv malen an. Men kèk bagay ou kapab fè pou resevwa lonksyon, pou jwi lonksyon, e ankò pou grandi lonksyon. Nimewo 1, Nimewo 1, toujou nan tèm pwoteksyon fanmi w. Fò w wenn ou, fò fanmi w wenn. Ok, mentnan, nimewo 1, nou prale nan 1 Timote 4, 14. Li di, Ne méprisez pas le don que tu as reçu. Sa vle di, gen moun ki kab resevwa don. E don sa se de don espirityèl yo ye, èske moun ka manyen l? Non. Èske w ka gade l? Non. Sèlman w ka wè manifestasyon l, men w pa ka manyen l. Ebyen, menm jan tou, li di, Ne méprisez pas le don que tu as reçu. Pou yon moun resevwa lonksyon, m pa di Sentespri. Mwen di depi w kwè nan Jezi, ou resevwa Sentespri. Se onksyon ki se pwisans Sentespri a. Pou resevwa l kounye a, ou kab resevwa l atravè enpozisyon dè men. Yon moun ka enpoze w lèmen, li transmèt ou lonksyon. Sa se 1. Lè w fin resevwa l pa lasanble dè men dè zansyen, moun ki gen onksyon, pa moun ki, ok, moun ki gen onksyon. Nan 1 Timote 6, 8, li di ke Ranime la flamme du don. Ranime la flamme. Fòk ou ranime flam nan. Gen moun ki fin resevwa onksyon nan sèvis de priyè, nan jèn, nan vèy de nwi, nan kri, nan pwofesi, nan enpozisyon dè men, men ki pa fè kisa? Ki pa ranime flam nan. Fòk ou kapab ranime flam nan, ranime flam nan. Gen lonksyon pwofetik. Gen moun ki kapab wè atravè zye. Gen moun ki kapab wè atravè zòrèy. Gen moun ki kapab wè atravè nen, atravè bouch. N a gentan pale sou sa. Nan pwochèn emisyon nou pral fè, nou pral pale sou kòman vwa, kòman opere, tout sa. Mentnan, lè ke ou resevwa lonksyon pou wè, fòk ou toujou ranime flam nan, egzèse l, egzèse l, egzèse l. Gen moun se pou tande, toujou travay antandman espirityèl ou. E moun ki resevwa don pou tande gen rejim e egzèsis pou tande. Gen rejim egzèsis pou wè, gen rejim pou kapab konnen atravè nen w, atravè bouch, tou sa. Gen de prensip. Mentnan n ap avanse, nimewo 1, ou kapab resevwa l, nimewo 2, fò w pa meprize l, fò w egzèse l. Mentnan, kòman w kapab resevwa oubyen genyen, resevwa lonksyon? Nan Sòm 133, li pale ou kapab resevwa l pa kominyon fratènèl. O qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble, c'est comme l'huile qui tombe sur la tête. La tête de Christ, la barbe, les leaders, et sur les vêtements, legliz. Ou kab resevwa lonksyon atravè pa la kongregasyon, ou kab resevwa lonksyon atravè kongregasyon ou atravè delegasyon ke ou genyen. Ou kab resevwa lonksyon atravè delegasyon. Yon fwa delegasyon an wenn, w ap pataje. Ou ka resevwa lonksyon atravè la meditasyon. Sòm 23, vèsè 4, 5. Tu dresses devant moi une table de la méditation et tu oins d'huile ma tête. Ou ka resevwa lonksyon atravè la meditasyon. Lonksyon atravè la meditasyon, se Sòm 23. Tu dresses devant moi une table et tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Yon moun ki ap mennen yon vi de meditasyon ap resevwa lonksyon de meditasyon. Ou ka resevwa lonksyon atravè le jeûne. Matthieu 6, 16 à 17. Matthieu chapitre 6, verset 16 à 17. Li di ke, lorsque tu jeûnes, lave ton visage, oins ta tête, oins ta tête. Ou ka resevwa lonksyon atravè le jeûne, atravè la méditation, atravè la sanctification. Yon moun k ap mennen yon vi de sanctification, ou kab resevwa lonksyon. Nan Eklezyas 9 vèsè 8, tout tan rad ou ret blan, lwil ap toujou sou tèt ou. Tout tan rad ou ret blan, lwil ap toujou sou tèt ou. La a se fason ou kab resevwa lonksyon. Kounye a lè w fin resevwa li, yo rele sa lè prensip de komisyon, sa w ka fè pou resevwa lonksyon. Men gen sa yo rele lè prensip domisyon tou. Sa w pa dwe fè. Gen sa w pa dwe fè tou lè w fin resevwa lonksyon. Gen sa w pa dwe fè tou si w vle resevwa lonksyon. Gen sa w pa dwe fè tou si w vle opere avèk lonksyon. Bagay yo pa fasil konsa. E se dezyèm pwen sa ki bloke anpil lidè, anpil chèf, anpil jèn. Jèn yo, yo konnen yo ka gen pwisans nan jene, nan priye, nan fè anpil bagay. Men yo pa konnen tou, yo pa konnen tou gen sa ke yo pa dwe fè. Yo kriye ke yo gen onksyon, yo kriye ke yo gen Sentespri tou, menm jan tout moun genyen l nan. Men, èske w konn kisa w pa dwe fè? M pral di w yon bagay. E se sa k fè li enpòtan, nan yon jenerasyon kote ke moun ap montre ke yo pwisan dan le domèn espirityèl, li enpòtan pou gen pè dan la fwa. Les pères dans la foi, yo gen de sekrè. Dye rele Eli, enben se Sa, Dye rele Samyèl, enben se Eli ki tande, ki konprann. Dye rele Moyiz, men se Moyiz ki di, alò, Dye rele Moyiz, men se, alò, Dye rele Jozye, men se Moyiz ki di Jozye, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Fòk gen de pè ki pou kondwi jenerasyon sa. Moun ki gen Lespri Bondye, moun ki gen matirite, moun ki konnen Bondye, pou pèmèt pawòl la rive lwen e nou kapab fè de grann choz. Sinon, n ap toujou gen moun ki pwisan tankou Samson, malgre y ap fè y ap fè siksè nan echèk yo, pèsonn p ap konnen sa. Pou Samson, lè l mare 300 rena, l panse l bon. Pou Samson, lè l wè li leve pòtay la sou do l, li panse l bon, epoutan, l ap fè siksè dans le terrain de l'échec. Aprè, m sot eksplike w les principes de commission. Kisa ke ou dwe fè pou resevwa lonksyon. Kounye a gen sa ke tou ou pa dwe fè tou pou ka kenbe onksyon an. Men sa ke, bon m pral ba w prensip la nan Ezayi 42. Jezi ki te reyèlman pwisan, nimewo 1 li t al jwenn Jan etanke pè dan lafwa pou te batize l, pou te delòk zòrèy li pou l tande, Apre sa, l antre dan le ministè. Mentnan, ann avanse rapidman nan Ezayi 42, nou pral al wè menm Jezi tou, ki te gen pwisans, gen bagay li pa t dwe fè pou l te ka kenbe onksyon an. M apral ba ou l sou le plan jeneral, men se pa pou tout moun. W ap wè Jan Batis pa t dwe bwè diven, Jezi te ka bwè. W ap wè gen moun ki dwe koupe cheve yo, gen moun ki pa dwe koupe cheve yo. W ap wè pwen Dye, alò Dye t ap opere ansanm avèk Moyiz, pwen de kontak Moyiz se te men li. Li di Moyiz leve men, baton an tounen koulèv. Moyiz leve men, syèl la tou nwa. Moyiz leve men, gen lèp. Moyiz leve men, lanmè a fann. Men pou Jozye, li di Jozye, depoze pye ou, Jouden an fann. Jozye, tout kote ou mete pye ou se eritaj. Sa di gen moun ki gen pwen de kontak li a Bondye, se atravè zye, atravè nen, atravè men, atravè pye. Gen moun tou ki pa genyen konsa. Gen moun ki gen sa ke l pa dwe fè, gen moun ki gen sa ke l dwe fè. E sa fè fòk ou gen yon pè dan la fwa ki kapab wè kiyès ou ye, kisa w vin fè, kote w prale, kòman Bondye pale avè w, epi pou l delòk ou. Men ann avanse, ann al wè kisa ke Jezi pa t dwe fè. Gen moun ki ka di, èske mesaj sa yo bay bon bagay? Ann al wè, men sa Jezi li menm pa t dwe fè. Gen bagay Jezi pa t dwe fè li menm. E yon fwa l te fè yo, ki ta pral bay yon gran pwoblèm nan manda l. Nan Ezayi chapit 42, sa se pwen jeneral, Ezayi chapit 42, ann al wè sa Jezi pa t dwe fè. Ki sa l di? Li di, Voici mon serviteur, nimewo 1, serviteur de Dieu, que je soutiens, mon élu. Élu a se nan twazyèm dimansyon l ye, paske gen aple, gen sèvitè, gen élu. Se pa nenpòt moun, yon élu pami moun yo. Li di que mon âme prend plaisir, yon moun ki toujou dans la volonté de Dieu. Li di, j'ai mis mon esprit sur lui. Mes bien-aimés, j'ai mis mon esprit sur lui. Paske gen lespri an nou, gen lespri sur nou, gen lespri avèk nou. Mwen pa gentan pale de 3 dimansyon onksyon sa yo. Lè lonksyon anndan w sa l la pou l fè. Lè lonksyon sou tèt sa l la pou l fè. Lè lonksyon avèk sa l la pou l fè. Tout onksyon pa menm. Yo pa la pou menm bagay. Ann avanse, li di li mete lespri li sou Jezi. Sa di Jezi gentan wenn. Men piske l wenn, gen lè prensip domisyon, prensip, gen bagay ke l pa dwe fè. Li di il fera sortir le jugement pour les nations. Il fera sortir le jugement pour les nations. Lespri Bondye nan Jezi, e Jezi dwe fè soti misyon, jijman nasyon an. Enben, pou Jezi fè misyon nasyon an soti, men sa l pa dwe fè. Piske onksyon m sou tèt li, piske l son chwazi, piske l son aple, l son mandate, gen bagay ou pa ka fè. Ou pa wè Jezi, Satan pran l mete l anlè tèt tanp lan, li di lage kò w anba. Li di, ee, non, m pa ka fè sa. M pa la pou m demontre. Li di, ok, fè wòch tounen pen. M pa la pou m fè mirak pou tèt pa m. M pa fè mirak pou moun, m pa la pou m fè mirak pou m fè wè. Enben, m ap ba w wayòm nan. O, ou pa bezwen fatige w. Gen bagay ou pa dwe fè. Gen nèg la ki panse ke piske l gen Sentespri, li ka fè tout bagay, m pa gen pwoblèm, m fè sa m vle. Ok. Ou ka toujou gen Sentespri, men se sèl onksyon. Ou ka toujou genyen tou, men w ap fè siksè dans le camp de l'échec. Gen moun k ap fè siksè, men se nan wout echèk li. Samson pa janm konnen se yon dènye lè, nan rache pòtay, nan touye 300 rena, nan touye moun pou Delila, yon jou l ap resi touye tèt li. Non, li pa konn sa non. Anpil nan nou, se vre nou gen onksyon, men nou pa konn les principes de l'onction, les disciplines, le protocole de l'onction. E sa fò n soumèt, fò n gon pè dans la foi. Ki moun ki pi gran pase w respekte? An ou gen Sentespri ou fini? Ou gen chandelye ou fini? Ou granmoun? Enben ou pa wè vi w tou? Kisa w fè tou? Kisa w reyalize? Gen moun o wi, m gen Sentespri Bondye, m sove m fini. Ou sove pou al nan syèl, men reyisi sou latè. Reyisi sou latè. Jezi al jwenn Jan Batis. Elize al jwenn Eli. Jozye al jwenn Moyiz. Samyèl al jwenn Eli. E ou menm? Non, ou gen Sentespri. Enben ale non. Ale. 5 an ou batize, 15 an, 20 an, 35 an batize, sa w vo, sa w reyalize? Pale moun mal, di w gen pwisans, di w konn li tou, ou konn mo grèk, anyen! Ann al wè sa Jezi pa dwe fè. Menm Jezi gen bagay li pa dwe fè. Ann avanse. Kisa l di? Il ne criera pas, nimewo 1, men sa Jezi pa dwe fè. Il ne lèvera pas la voix, nimewo 2. Il ne fera pas entendre dans les rues, nimewo 3. Il ne brisera pas le roseau, nimewo 4. Il n'éteindra pas le lumignon, nimewo 5. Enben, il fera sortir les jugements des nations vrèman. Amèn. Èske nou la? Ezayi 42 vèsè 1 di, Jezi Kris se sèvitè Bondye. Bondye pran plezi nan li. E li, Bondye soutyen li, li son eli. Bondye mete Sentespri l nan li. Pou l ka fè kisa? Pou l al soti jijman nasyon. Oke. M konnen gen moun ki di Bondye rele m, m gen tèl don, m gen tèl onksyon, m gen tèl manda. Yo rele sa lè prensip de komisyon. Komisyon. Men gen lè prensip domisyon. Gen bagay ou pa dwe fè. Èske ou konn sa ou pa dwe fè lè w fin wenn? Sa se bagay ki espesyal pou Jezi. Chak moun ki la gen bagay ke l pa dwe fè. Gen moun ki pa gen dwa kouche sou kabann. Gen moun ki pa gen dwa bwè diven. Gen moun ki pa gen dwa fè tèl bagay. Gen moun ki pa gen dwa repete slogan moun nan lari. Gen moun ki pa gen dwa bwè tèl bwason. Gen moun ki pa gen dwa fè tèl bagay. Gen moun ki pa gen dwa janm gade fim pòno. Gen moun ki pa gen dwa janm al gade mò ni antèman. Men yo pa janm konn sa. Ezekyèl, ou pa gen dwa al nan antèman. Jeremi, men sa w dwe fè. Ezayi, men sa w dwe fè. Ebyen, mè byeneme frè e sè, nou ka toujou gen Lespri Bondye nan nou, men gen bagay ke nou pa dwe fè. Gen bagay pou nou fè pou n gen onksyon, gen bagay tou nou pa dwe fè tou pou onksyon kapab rete. M sot di w, yonn nan bagay ke w dwe fè pou w resevwa lonksyon, la méditation. Sòm 23 vèsè 5 di, Tu dresses devant moi une table de la méditation et tu oins d'huile ma tête. Tu dresses devant moi une table de la méditation et tu oins d'huile ma tête. Si w toujou rete ap medite, ma, ou ranpli koup la e l ap debòde. Sa se l'onction par la méditation. Gen l'onction par le jeûne. Matthieu 6, verset 16 à 17. Lorsque tu jeûnes, lave ton visage, oins ta tête. Ok, par le jeûne. Gen l'onction tou par la sanctification. Eklezyas 9, vèsè 8. Gen plis ke 20, alò, gen lonksyon tou, pa la konsekrasyon. Pa la konsekrasyon, se Efezyen 5, vèsè 18 a jiska 22. Sa l di, Entretenez-vous par des psaumes, par des cantiques, par des hymnes, chantez, célébrez, psalmodiez, glorifiez l'Éternel. Sa yo se des etap pou atenn a lonksyon. Yon moun ki ap antreteni dans les psaumes, dans les cantiques spirituels, dans des hymnes et louanges, enben lonksyon Bondye ap repoze sou ou. Sa se bagay ke ou dwe fè pou lonksyon. Aprè ou fin resevwa l, kisa tou ou pa dwe fè pou l toujou la? M sot moutre w pou le grand Jésus, notre Sauveur, vèsè a di li wenn, li gen Sentespri Bondye nan li, li pral al fè sòti les jugements des nations, men vèsè a bay 5 bagay piga l fè. Le jou l fè l, li mele. Ebyen nou pral konprann kisa k fè lè ke fi a li menm, yo te pote fi a bay Jezi. Yo pote fi a bay Jezi. Lè yo fin pote l bay Jezi. Epi, Jezi gade l wè mesye yo, se yon fason y ap fè pou yo akize l, paske fi a e posede, li posede pa lespri de pwostitisyon. Li pa t ap fè sa vrèman. Wè l vini tèt bese. Li posede pa yon espri. Mentnan, e lespri de pwostitisyon sa a, yon fwa, yon fwa ou devwale peche a, moun nan kriye. Moun nan di, espri pwostitisyon soti, soti. Non, non. Tou senpleman, ou fin devwale peche moun nan, epi ou wè moun nan kriye, epi ou di, ale pa peche ankò. Se yon demon k fè sa, ale pi wè fè sa ankò. Mentnan, lè ou fin fini avèk fi a bay Jezi, Jezi gade, lè l voye je l, ou konn sa k pase? Lè Jezi fin gade, Jezi ekri peche mesye yo, Jezi ekri peche fi a, wè sa l di l ale. Poukisa fè Jezi pa tou avili fi a? 1. Poukisa fè Jezi pa avili mesye yo, lòm lalwa yo, li ekri atè a yo, yo li l sèlman epi ale? Si Jezi pale peche òm lalwa sa yo, pechè pwason sa yo ap tande. Jezi oblije fè kisa? Li oblije, mes bien-aimés frères et sœurs, li oblije ekri peche lòm lalwa yo. Lè lòm lalwa yo wè peche yo, y ale. Jezi pa leve vwa l. Sa vle di, lè w fin wenn gen bagay ou pa dwe fè. E se pa pou tout moun, chak moun gen bagay pa l menm ke l pa dwe fè. Spesyalman ke l pa dwe fè. Enben, vèsè a di nan Ezayi 42, pou lè prensip domisyon, prensip bagay ke ou pa dwe fè, pou lè rejim e le pwotokòl de lonksyon, vèsè a di, il ne criera pas. Jezi pa gen dwa kriye. Il ne lèvera pas la voix. Kayif di, yo di m se wa jwif la w ye, kiyès ou ye? Vèsè a di l ap rete bèbè, depi l pale l mele la. Depi l pale. Il ne lèvera pas la voix. Li pa di, e mesye, bann adiltè, e nou menm? Il ne lèvera pas la voix. Yo di m se wa jwif la w ye. Li pa pale. Kan Kayif di, je t'adjure au nom de Dieu, li di, tu le dis, ou menm ki di l, e pa mwen. Sa w di a se sa, men se ou ki di l. Vèsè a te di, il ne s'élèvera pas la voix. Anpil moun, yon fwa yo gen Sentespri, yo gen Bondye nan yo, oubyen yo gen onksyon, yo panse yo gen tout. Mwen di w sa, si onksyon te tout, Samson pa ta fin tchwe tout moun sa yo, anfendkont se tèt li l tchwe. Ou ka toujou gen onksyon se tèt ou tchwe wi. Lè w fin genyen l, fòk gen lè disiplin de lonksyon. Enben pou gen lè disiplin de lonksyon, fòk gon pè dan lafwa, ke w soumèt, ke w respekte, e ki ap ba w lè prensip de lonksyon. Tout moun pa gen menm. Moyiz, leve baton, leve baton, leve baton, tout bagay fèt. E ou menm Jozye, mete pye w. Kote m ba ou kòm eritaj, mete pye w la, Jouden fann, mete pye w. Fò w konnen. Fò w konnen. Lè ke ou wenn, ou son moun chwazi, lè ke ou wenn gen bagay ou pa dwe fè, lè ke ou wenn gen bagay ou dwe konnen. E piske lonksyon sou tèt ou, mes bien-aimés frères et sœurs, mentnan nenpòt sa w di nan bouch ou, li kapab reyalize. Mentnan pozisyon an, li kanpe la, kisa l ye? Gen jan epidemi sa ap travèse a, se pou di, Senyè, piske mwen son moun ki wenn, ankò yon fwa, mwen remèt lavi m avèk ou. Epidemi pa ka fè sa m vle. Ankò yon fwa, mwen remèt fanmi m avèk ou. Epidemi pa ka fè sa l vle. Ankò yon fwa, mwen remèt tout sa m ye avèk ou. E sou baz alyans sa, m ap sèvi w, m ap adore w, e mwen deklare, piske m bay lavi m avè w, anyen mal pa ka frape m isit sou latè. O non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Ok, la mwen sot pale nimewo 1, mwen te pale sou tèm nan se te la pwoteksyon familyal an Kris. Nimewo 1, m te detaye kòman moun kapab fè yon haut lieu, menm jan ke Jakòb te vide lwil sou yon wòch, kòman moun kapab fè yon otèl, menm jan ke gen san ki te koule sou olokos yo, sou otèl yo, kòman moun kapab fè yon fòterès, E menm jan ke nou menm kretyen, nou sèvi avèk lwil donksyon, lwil oliv, nou sèvi avèk dlo, dlo natirèl, dlo akwa, dlo likefye, dlo likid la. Gen moun tou se dlo espirityèl la, se lapawòl. E nou sèvi avèk lespri. Gen moun se lwil la, gen moun se la prezans de lespri e de lonksyon. Ok, tout sa yo se trè enpòtan. Nou sot pale kounye a la de lè yon moun ou wenn, lè yon moun ou wenn, Lè yon moun ou gen Lespri Bondye sou ou, lavi w pa menm ankò, e nou sot pale w de pozisyon ke w dwe pran nan lye de priyè w, pozisyon ke w dwe pran. Mentnan, avan menm ke nou tèmine, nou pral pataje kèlke pwen sou Sòm 91 pou nou kapab tèmine. Sòm 91. Chak òm de Dye, chak chèf de fanmi, menm jan Noye te ofri Bondye fanmi li, ofri Bondye fanmi w, afin ke sa k ap pase pa ka travèse w. Menm jan Abraram te fè l, menm jan David te fè l, menm jan tout gran yo te fè l, degaje w, fè l tou. Remèt Bondye fanmi w pou l kapab pwoteje. Gen moun ki remèt yo atravè yon ve, gen moun ki remèt yo atravè yon pwomès, gen moun ki remèt yo atravè alyans. Wi, ou kapab fè alyans pa w. Wi, ou kapab. Mentnan, Sòm 91, ou al pataje pou nou kapab tèmine. Pataje live la, pataje li. E si w ta renmen ede nou, ou kapab ekri nou sou 42 00 06 59. 42 00 06 59. Si w ta renmen ede nou. Men byeneme frè e sè, nou pral al pataje Sòm 91 avan menm ke nou tèmine. Sonje byen, epidemi sa, viris sa k ap travèse a, li pote yon non. E m pale sou li depi sou premye live la, ou kapab al gade, w ap wè m pale de pandemi Apocalypse chapitre 9. M pale de kòman sa ye, kòman l opere, kòman sa ye. Mentnan, piske m te gentan pale sou sa yo, mentnan kisa nou pral al fè? Kisa ke nou pral al fè kounye a? Nou pral al, m pral fè yon kanpe, m pa di m ap sispann non, m pral enpe close sou dosye kowonaviris la, paske m kwè nou sou setyèm live konsènan gerizon, pwoteksyon, kowonaviris, tout sa. Mentnan, sou sa. Prensip espirityèl. Prensip espirityèl, se ke latè li menm, piske anvan menm ke l te fèt, se te gon san ki te koule, e latè toujou gen de san k ap koule pou kenbe l. Jezi Kris te mouri, san Kris ki koule a, sakrifis sa kenbe limanite. Men sa pa etonan, Chif 9 ki se chif de la spiritualité, chak fwa yon dat rive sou chif 9 pou l al pran 0, latè reinisye l ankò, latè rekanpe sou menm baz li ankò, e sa fè n ka wè 2000 pou 2001 sa k rive, 2010 pou 2011 sa k rive, kounye a nou nan 2019 pou 2020 kisa k rive? Chak fwa nou sou antre 9 e 1 ou pran 0 nan mitan, toujou gen yon dega ki fèt. Mentnan, an fransè yo rele viris la covid 19, paske co a se couronne, vi a se viris lan, de lane 2019. Covid 19, ok. Mentnan kisa ki gen nan dosye sa? Sa se 1, dosye a an anglè yo rele l coronavirus, ok, pou di se yon viris ki fèt an fòm kouwòn e se plizyè fami viris ki konsa, ok. Mentnan sa ki enpòtan nan dosye a, w ap wè Som 91 eksplike anpil bagay. Avan tou Som 19 pale de dosye sa, Som 19 pale de 3 pwen. Li di, li pale de les œuvres de l'Éternel, nimewo 1, li pale de la loi de l'Éternel, nimewo 2, e li pale du serviteur de l'Éternel. Som 19 detaye 3 gran prensip. Li eksplike ke les œuvres de l'Éternel yo pur, yo dwat, yo kenbe, yo fò. Apre sa, li di la loi de l'Éternel puissant, pur, li éclaire les yeux. Apre sa, li di le serviteur de l'Éternel. Ok. Som 19 pale sou 3 gran pwen. Apre Som, nou konnen Som 19, sa pase lane 2019 lan, sa k rive li. Men ane sa la, se lane 2000, se chif 20. N ap wè Som 20 an li menm, li kòmanse pou l di, Que l'Éternel t'exauce au temps de la détresse. Premye vèsè nan Som 20 an di ap gen detrès nan ane a. Som 20 vèsè 1 di, Que l'Éternel t'exauce au temps de la détresse. E mwen avèk les filles, se les filles dans la foi, nou te pale de sa k ap pase nan ane 2020 sa. Nou te di prepare pou yon gran bagay terib. E m te li Som 20 avèk yo, m te eksplike des sekrè ki gen nan Som 20, kòman w dwe pozisyone yo pou sa k pral rive a. E mentnan, viris lan frape de manyè pandemik nan 2020. Men Som 91 ki se envès de Som 19, Som 19 di les œuvres de l'Éternel, la loi de l'Éternel, le serviteur de l'Éternel. Men Som 91 pral pale kounye a de fason Dye ap opere e fason ènmi ap opere. Fason y ap travay e fason menm n ap travay. Ann avanse rapidman nan Som 19 e se la nou pral al met on fen. Pataje live la, silvouplè. Pataje live la, nou pral al tèmine sou Som 90, 91. Nou pral tèmine. Ok. Kisa ke li di? Li di celui. Li pa di vous qui demeurez, men li di celui qui. Paske se yon chwa li, demere sous l'abri du Très-Haut, se yon chwa. Se yon opsyon, si w pa vle demere sous l'abri du Très-Haut, pa gen moun ki fòse w. Si w vle demere sous l'abri de Ogou Feray, Dantò, Ginen, sa se zafè ki gade w. Sèlman di celui. Celui. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Yo pa fòse w demere sou li. Men si w ta rive demere sou li, sous l'abri du Très-Haut, w ap repoze sous l'ombre du Tout-Puissant. Lonbraj Tout-Puissant, lonbraj se pa jwèt. Wè l di l'ombre du, pou gen lonbraj an tan reyèl, enben fòk ou gen yon limyè. Se limyè ki klere sou yon bagay ki pèmèt ou jwenn lonbraj la. Tankou moun ou gen dwa wè lonbraj mwen dèyè m, paske gen yon limyè ki klere m devan, epi lonb lan, ou konprann, li pwojte l, yon kò opak, li pwojte lonbraj la dèyè. Menm jan nan Sòm 23, li di, quand je marche dans la vallée, se yon vale ki fè nwa, de l'ombre de la mort, pa sèlman de l'ombre de la mort, si yon moun ka wè lonbraj lamò, gen yon limyè ki fikse sou lamò e ki ba yon kò opak, ou konnen se tou nwa l toujou ye, kounye a l bay lonbraj la dèyè. Se Sòm 27 di, L'éternel est ma lumière et mon salut. Gen yon limyè ki klere sou lamò, e sa k fè ou ka wè lonbraj la. Si pa gen yon limyè ki te klere sou lamò, ou pa t ap wè lonbraj li, e se si l t ap fin avè w. Men lonbraj se yon bagay ki trè pwisan. Jezi, lonbraj li geri moun, Pyè, lonbraj li geri moun. E nan peryòd enpòtasyon k ap wè kòman ki travay lonbraj, ki lonbraj ke nou fè avèk, ou konprann, avèk yon dimansyon de pwisans. Lonbraj pa senp, w ap wè gen moun konn di pa pase anba lonbraj entèl. Gen moun ki ap di a si w wè de lonbraj, lòt lonbraj la konnen w se yon zonbi, yo gentan vann ou. Lonbraj pa yon bagay ki senp. Ok. Men kounye a, kisa ki enpòtan nan dosye sa? Si l di ke celui qui demeure, yo pa fòse w demere. Men si w demere sous l'abri du Très-Haut, w ap repoze. Paske gen anpil moun, moun ki pa demere yo toujou nan fatig, yo travay, yo fatige, yo bouke. Yo bouke ak lavi a. Men depi w demere sous l'abri du Très-Haut, w ap repoze. W ap jwenn yon repo. Men ki kote w ap jwenn repo a? Se anba lonbraj Bondye. E si gen lonbraj, ok, wi, Dye, enben gen yon limyè kounye a. C'est le soleil de la justice. Le soleil de la justice ki reflete sou Dye e l tonbe, lonbraj li tonbe sou ou e ou vin anpè anba lonbraj li. Ok. Mentnan bann avanse ankò. Li di, David k ap pale la, li di, wè mwen menm, mwen menm men sa m di. Je dis à l'Éternel, numéro 1, ma retraite. Numéro 2, ma forteresse. Numéro 3, en qui je me confie. Numéro 1, ma retraite pour le corps physique. Numéro 2, ma forteresse pour l'âme. Et numéro 3, tu es ma confidence, oubyen en qui je me confie, ebyen, pour l'esprit. Ok. Li pale de Dye an twa nivo. Li pale de l'esprit, l'âme et le corps. L'esprit, l'âme et le corps. Tu es ma retraite, tu es ma forteresse, et en qui je me confie. Li pale de Dye an twa nivo, paske nou lespri, nou nanm e nou kò. Li di, sa se David k ap pale, k ap eksplike w eksperyans li gen avèk Bondye. Car il te délivrera du filet. David di ke nan fen lane 2019 ou 2020, il te délivrera. Vèb la li o tan fiti, il te délivrera. Il te délivrera de quoi? Du filet de. Nou konn sa filè ye. Filè se tout sa yon moun kapab tann, ou kapab atrape yon ti bèt. Lwazelè a, e pa menm yon gwo zwazo, lwazelè. Mentnan, gen yon seri de filè k ap tann. Sa se konsènan kowonaviris lan souple. Gen yon seri de filè ki ap tann, lwazelè a poze ap tann filè a. E lè filè sa ap tann, l ap manifeste pa lapès. Nou konn sa lapès ye an epidemyoloji. Epidemyoloji. Moun ki fè epidemyoloji, yo konnen kisa epidemyoloji a ye. Se yon enfeksyon ki pran yon grenn moun, ki kontajye pa de moun, ki pran yon vil, yon peyi, e kan l pran tout yon kontinan, l vin pandemi. E nan tip epidemyoloji a gen sa yo rele viroloji. Viroloji se pou viris. Mentnan viris la konn pataje tou pa rapò ansanm avèk vaksinoloji modèn, vaksen, bèk piki, piki vaksen yo, bèk piki bèt tou. Ok, morsure des animaux, tout sa. Mentnan, ann avanse, li di ke il te délivrera du filet. Gen filè k ap tann. E kiyès k ap tann? Se de lwazelè. Moun ki bon nan poze filè. Moun ki bon ki bezwen atrape nanm moun, touye moun. E ankò, l ap delivre w non sèlman du filet de l'oiseleur, l ap delivre w tou de la pès avèk tout ravaj lapès. Lapès, nou konnen gen pestisid sa yo fè pou yo touye pès la, an agwonomi. Men gen sa yo rele, nan epidemyoloji, yo pale de yonn nan maladi ki pi terib, se pès ke l ye. Lapès la se chèf epidemi, chèf maladi a. Li di de la peste, aprè l di et de ses ravages. Nimewo 1, sè ke yon epidemi k ap frape la, epi gen moun ki pran, yon moun ki mouri nan epidemi an, li pran poud la, li kontinye ap bay moun, ou panse se menm epidemi an? Epoutan se ravaj lapès la. E li pral al eksplike kòman lwazelè tann filè, kòman lapès, kòman lapès sa ap opere avèk ravaj. Vès, kòman li menm li ka pwoteje w, li di, il te couvrira de ses plumes. Èske Bondye gen plim? Bondye pa gen plim. Sa ki gen plim nan syèl la se zanj. Il te couvrira avec ses anges. Il di, il te couvrira avec ses plumes. Poukisa fè l di plim? Pou pa pè, se talè l pral di zanj li ap la. Nan pi ba nan vèsè a, l ap pale de zanj. Il te couvrira avec ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Men byeneme tande mwen byen. Viris sa k ap pataje a la, sur le plan spirituel, dans la spiritualité, se chak fwa ou fin pran chif 9 pou al pran 1 gen 0 nan mitan l, antre 9 e 1 gen 0, enben latè ap retounen sou pa li, enben gon san k ap koule, gon kri ki ap bay, gon dega k ap fèt nan limanite. 2010 pou 2011, nou konn sa k te pase nan kè kapital la. Enben 2019 pou 2020, men sa k rive konnya. A Rwanda. Ok, ann avanse. Konnya la, gen kisa nou di gen lwazelè k ap tann, gen lwazelè k ap mete filè, gen lapès menm k ap opere avèk ravaj, men Bondye li menm l ap kouvri avèk plim ni, avèk zèl li. Men gon bagay ki trè fò, li di, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Lè n ale nan Efezyen chapitre 6, ki kote moun mete boukliye? Boukliye se nan men goch. Ki kote moun mete kiras? Kiras se nan estoma. Cuirasse de la justice, bouclier de la foi. Men byeneme nan pandan epidemi sa ap travèse gen 2 zam ki enpòtan pou nou. Sa fidelite, piske Bondye fidèl pandan epidemi sa ap travèse, lwazelè ap mete ap mete ap mete pyèj li, ebyen lapès ap ravaje moun. Li menm l ap pwoteje w avèk dè zanj, men yon bagay ki fè w pa bezwen pè, zanj li ap pwoteje, gon bagay ki trè fò wi. Kisa? Li di sa fidelite. Bondye fidèl. Men lè Bondye fidèl ou menm tou gen de bagay ke w bezwen genyen. Si n ap pede di Bondye fidèl, ou pa gen kisa? Ann avanse, bouclier de la foi, cuirasse de la justice, ou p ap ka wè pwisans Bondye. Sa fidelite, kòman li ye sou latè? Bondye fidèl nan syèl la an spirityalite. Men, dans la dimension, dans la dimension humaine, lè l desann, li tounen bouclier de la foi ki nan men goch. Nou konn sa men goch ye? Men goch se men ki pi spirityèl. Se ladann moun mete bag, se ladann moun mete mont, se ladann moun mete braslè. Men goch trè spirityèl. Se la yo mete, yo mete badj, yo mete brevè, yo mete pòch. Men goch spirityèl. Ben nan men goch se lafwa. Ou bezwen gen lafwa ke w pap gen anyen. E lafwa w nan peryòd epidemi sa, viris sa, se yon boukliye ke li ye. Paske tout flèch ki pral voye w ap brave e w ap anchene, w ap frape yo. Aprè bouclier de la foi, fò w gen lafwa ki nan men goch, li di tou cuirasse de la justice ki se sou estoma, ki se kè w pa bezwen kase. Piske w fidèl avèk Bondye, piske w jis, bouclier de justice, alò cuirasse de la justice, cuirasse de la justice, nan kè w ou dwe konnen w jis dans le sang de Jésus. Nan kè w ou dwe konnen w jis, ou pa fè moun mal, ou pa fè anyen mal, ou dwe jis. Piske kè w jis, kè w pwoteje, enben bouclier de la foi la. Enben de zam sa yo anpeche nou. Nimewo 1, Lè lwazelè mete mete pyèj li, bouclier de la foi ap kenbe m. Lè lapès ap anvayi viris li, enben cuirasse de la justice ap pwoteje m. Kote w met cuirasse sou estoma, kè, kè w, kè w. Kè w pa bezwen kase. Menm si Bondye fidèl, si kè w ap kase, li pa ka fè anyen pou ou. Menm si Bondye fidèl, si w pa gen bouclier de la foi, li pa ka fè anyen pou ou. Nan peryòd viris sa, bouclier de la foi, cuirasse de la justice, se trè enpòtan pou nou travèse l. Li pa pale avèk tout moun non. Li pale avèk celui qui demeure. Ak moun ki aksepte Jezi, ki batize, ki konsakre lavi avèk Bondye, avèk celui qui demeure l ap pale la. Pa bliye. Ak celui qui demeure ki di, enhen, Senyè, ou se retrèt mwen, ou se woche m, se nan ou m kwè. Se moun sa yo tou ke l fè travay sa pou yo. Ann avanse. Nan vèsè 5 lan, tu ne craindras, ki, avèk kiyès l ap pale lè l di tu a? Tu kiyès? Se pa tu ou non. Tu sa, se celui qui demeure. Moun ki demere dan la, dan, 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 nan prezans Bondye, ki aksepte le Senyè, ki demere dan la meditasyon, dan ladoration, dan lentèsesyon, se avè w l ap pale. Se pa tout moun, se pa tout moun l ap pale. Se tu. Se tu qui ne craindras pas, e pa eux. Se tu ou menm menm, ou menm ki aksepte Jezi, ou menm ki batize, ou menm ki konsakre lavi w, se avè w l ap pale, li pa pale a tout moun. Se tu ne craindras. Poukisa fè l di tu ne craindras? Ki kote? Lè yon moun krent ou pè, lè yon moun pè ou vin san defans. Lè w san defans tou, kè w ap bat fò. W ap wè gen moun la, yo pa ka respire. Ki kote maladi a frape moun? Yonn nan pi gwo dega maladi a fè, se vwa respiratwa wi l bouche. Ou vin asmatik, ou vin pa ka respire. Ki kote ou met kiras? Kiras de la jistis se sou estoma. Wè depi w pè, lè w gade wè w kòmanse pa ka respire. E poutan e pa vre non. Ou kòmanse pa ka respire paske w pè. Pi gwa w pè. Mete kiras de la jistis la sou estoma w, ou pa pè. Kenbe boukliye de la fwa nan men goch ou, w ap ranvèse l. E sa vèsè a di. Sòm 91 di, Tu ne crains la terreur de la nuit, men moun ki pa ka krent lan se moun ki demere dans la présence de Dieu, 1, se moun tou ki ap opere. Sa fidélité est un bouclier. Fidelite Bondye se tankou se yon boukliye li ye. Èske w gen boukliye tou? Fidelite Bondye se tankou yon kiras. Èske w gen kiras la sou estoma w? Ou wè depi w pa met kiras la sou estoma w, ou pa, ou pè, enben w ap wè w pa ka respire tou. Lè gade, yo teste w, o wi, pozitif. E pa vre, mete kiras la. Ok, ann avanse. Tu ne crains la terreur de la nuit. Premye bagay li touche, li pale de terreur de la nuit. Terreur de la nuit, se de zòm k ap opere. Terreur de la nuit, se de zespri k ap opere. Terreur de la nuit, se de ekstraterès, se de demon, se de zespri enpur, terreur de la nuit. E nan mo terreur nou jwenn terre, nou jwenn terroriste, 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 se moun k ap fè w retounen nan pousyè tè avan lè. Ebyen, les terreurs de la nuit, yo opere avèk 3 zam. Sòm 91, vèsè 5, Tu ne crains la terreur de la nuit, a kiyès l ap pale a? Se moun ki demere sous l'abri du Très-Haut. Ki moun li di tu ne craindras? Moun ki demere. Ki moun li di tu ne craindras? Moun ki konnen la fidélité de Dieu est un bouclier. Bouclier de la foi. Se bon, se Jezi ki pwodui lafwa. Si w pa kwè nan Jezi, ou pa ka gen lafwa. E une cuirasse, cuirasse sa sou estoma, pou pa atake nan maladi sa k ap frape moun nan estoma. Pwoblèm respirasyon sa. Mentnan li di tu ne craindras la terreur de la nuit. Terreur de la nuit gen 3 zam. Nimewo 1, yonn nan zam ke l genyen, se la flèche qui vole le jour. Se vre l se terreur de la nuit, men le jour li tire des flèches. E sa k fè fòk ou gen bouclier de la foi pou bloke flèch la. E lè l di flèch, sa gen rapò avèk la guerre des nations, la guerre des États, la guerre des villes, la guerre des esprits. Lè ekstratèrès di l ap batay avèk lòm sou latè, nou ka sipòte? Yo envite ekstratèrès sou latè vini moutre yo fè misil, vin moutre fè eksplozyon, des démons, des esprits impurs ki te bezwen domine latè, des aliens. Ok. Ebyen, Les terreurs de la nuit gen premye zam ni ki se kisa? Les flèches qui volent le jour, la guerre, des flèches, des expéditions. Apre sa l di, apre sa l di, la peste qui marche dans les ténèbres. Les terreurs de la nuit opere avèk la peste épidémiologie. Ou wè l pale de la peste, la peste, moun ki fè epidemioloji, ki fè viroloji, étude des virus et des épidémies, yo konnen la peste se chèf maladi. Se patojèn nan, chèf la. Mentnan, mè byeneme, si se vre se pès li ye, si se vre se yon epidemi li ye, sa vèsè a di? M te kwè l di se boukliye pou mete, lafwa. Se kiras pou mete, lajistis. M te kwè l di se anba labri di Trèwo pou al chita. Lapès li ye wi, lapès son maladi li ye wi. Malgre son maladi li ye, li di, ebyen, depi ou demere nan labri di Trèwo, Terreur de la nuit pa ka fè w anyen. Kisa terreur de la nuit fè? Nimewo 1, yo tire flèch lagè a. Nimewo 2, la peste qui marche dans les ténèbres. Nimewo 3, la contagion qui frappe en plein midi. Des expéditions, esprit de midi. Terreur de la nuit gen 3 pwisans. Swa l frape w midi, swa l frape w aswè, swa l frape w lejou. Maten, midi, swa. Les terreurs de la nuit. Sa fè yo rele yo lanwi. Se pa paske se aswè l ye. Se zèv yo fè a ki pa bon, se aswè yo toujou fè sa y ap fè a. Ke 10 000 tonbe a ton kote. O wi, 50 000 moun tonbe Chin. Ke 10 000 tonbe a ton kote. 50 000 tonbe an Espay. Itali menm nan. Ke 10 000 tonbe a ton kote. Ou gen lè bliye sa yo di w la. Ke 10 000 tonbe a ton kote. E pa de moun ki pa tonbe an Espay. E pa de ki tonbe an Itali. Se pa de ki tonbe Rwanda. Se pa, oh, Sendomeng. Oh wi, Ayiti. Ke 10 000 tonbe a ton kote. E de sa vèsè a t ap pale w. Ke 10 000 tonbe a ton kote, 1000 tonbe a ta dwat, tu ne seras pas atteint, tu ne seras pas atteint. Kiyès tu sa? Tu sa se celui qui demeure. Kiyès tu sa? Tu sa se celui ki gen bouclier de la foi, cuirasse de la justice. Kiyès tu sa? Tu sa se moun ki kwè nan Jezi. Il dit, de tes yeux seulement tu regarderas, tu retrouveras la rétribution des méchants. Se mechan k ap touye mechan parèy yo. Tu verras la rétribution des méchants, car tu es mon refuge, ô Éternel. Kiyès moun ki kwè Jezi se refij li? Aksepte Jezi, batize, konsakre lavi w. Epi li di, tu fais du Très-Haut ta retraite. Se trè o. E li di, aucun malheur ne n'approchera de toi. Pa gen malè ki apwoche Bondye, pa gen malè ki ka apwoche m. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Pa gen fleo ki ka apwoche Bondye, pa gen fleo ki ka apwoche m. Sa se Sòm 91, vèsè 10, vèsè 11. Kisa l di? Il ordonnera à ses anges. Bondye ap òdone a zanj li yo pou fè kisa? De te porter sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Oh, ban m reli, vèsè 11. Car il ordonnera à ses anges de te garder de toutes tes voies. Lè l di 1000 tonbe a ton kote, 10 000 tonbe a ta dwat, ou p ap atenn, nenpòt peyi ou ta tande 50 000, 20 000, 30 000 tonbe, ou pa bezwen pè. Men gon bagay li di ki trè fò, kisa l di? Li di l ap òdone avèk zanj li. Èske gen zanj nan dosye sa a? Oh, bon gen lwazelè, gen lapès ou pa gen zanj. Lapès ki ma dans les ténèbres, pou pa ta gen zanj. Lapès sa se des esprits de mort li ye wi. Espri du séjour des morts wi, des esprits de mort. Ou pa tande konbyen mil moun ki mouri? Lapès et de ses ravages. Lapès ap fè ravaj pou pa gen zanj. Sa se 1. Lwazelè ap tann pyèj pou pa gen zanj. Sa se 2. Adje. Y ap frape moun pou nou tou, pou nou pa gen moun ki pou bloke pou nou. Lè l di 1000 tonbe a ton kote, 10 000 tonbe a ta dwat, se moun k ap tonbe, lè lanj de mò frape yo, men ou menm ou p ap atenn paske gen lanj k ap gade w. E se sa k fè m te li pou ou Apokalips 9, vèsè 1 a 12, yo di ke gen yon anj ki desann, li ouvè abim nan, epi lafimen soti, tout moun ki respire lafimen an, yo pran kowonaviris. E viris sa a, se yon kouwòn ki sou tèt yon cheval, se sa vèsè a di. E anj k ap opere a se lanj de labim, e sa fè tout moun sa ap mouri konsa. Ok. Lè m al nan Ezekyèl 9 ankò, yo di, gen yon anj ki vini ki sele moun yo, lè l sele moun yo, di moun ki gen so yo pa frape yo. Ezekyèl 9, Apokalips 9. Ok. Men kounye a, lè n vin nan Sòm 91, li di, m ap voye zanj mwen pwoteje w. Paske si Satan voye demon, voye viris, si Satan voye demon frape moun, touye moun, ou menm, kiras, fidelite m se tankou se yon kiras li ye. Cuirasse de la justice. Bouclier li ye, bouclier de la foi. Enben, tu ne crains la terreur. Ou piga w pè. Depi w pè, w ap tranble. Depi w pè, ou pa gen defans. Depi w pè, cuirasse de la justice la, ou p ap ka santi l ankò, ou konnen w pral estomak pral kòmanse fè w mal, ou pa ka respire ankò. Piga w pè. Fini. E konsa w opere. On manque de foi li ye. M pral tèmine. Dieu di l ap voye zanj. Il ordonne à ses anges de te garder. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Anj yo ap pote w nan men yo pou pye w ka pa frape. Sa yonn nan siy pou konnen gen yon anj ki bò kote w, se pye w ki ka frape. Ok, m kite sa. Tu marcheras sur le lion. Sa k lyon an? Satan le diable. 1 Pyè 5, 8. Satan le diable tankou se yon lyon rijisan. A di nan peryòd epidemi sa ap frape a la, le lion menm, Satan menm an pèsòn ap frape, ap pase nan zòn yo. Et cherchant qui il dévorera. L ap chache ki moun pou l frape. Non de Jezi, li pa ka pran. Ann avanse. Tu marcheras sur le lion. E tout moun ki wè epidemi sa frape l pa ka pran, konnen w mache sou lyon, tande. Tu marcheras sur le lion et sur le serpent. Hein, k ap pike moun, k ap bay moun maladi a, serpent. Sous l'aspic, sou dragon. Oh, dragon! Ki kote, ki peyi ki adore dragon? La Chine! Ah, ou pa tande timoun. Sòm 91 di ki kote viris la ap soti, e lè w wè w pa genyen l, men sou kiyès ou mache. Èske n pa konnen Chin kominis? Yo adore dragon? Nou pa konn Chin kominis adore dragon? Ou pa konnen nan, yo menm fè fèt pou dragon? Yo sot fè fèt pou dragon an la wi. De 10 desanm a 10 janvye. Malgre sa dragon an pike w. Ay se 2019 li ye. Ou pa konprann. A, nan tout drapo Chin fò w on dragon. Kwèk kwèk. Ebyen, mèt la di n ap mache sou lyon, satan le dyab. Aprè sou sa. Swiv mwen byen wi. Sur le cobra, kobra se yon lòt dimansyon sèpan k ap pike moun, ni pa piki y ap bay moun, ni pa skòpyon k ap pike moun, ni pa bèt. Apre sa l di ankò, apre sa l di ankò, ou gen pou pyetine lyonso, lyonso, kak lyonso. Le lion se satan le dyab, lyonso e moun k ap sèvi l yo. Ti lyon, moun ki inisye yo. Ti lyon, n ap mache sou yo. Ankò. Et sur le dragon. Men byeneme frè e sè, Pou ou menm ki fè amwari chinwaz. Armoirie vle di drapo yon peyi ki gen senbòl. Pou moun ki fè senboloji. Ou konnen Lachin senbòl li se dragon. Oh my God. Tout fwa ou tande moun ap frape la se dragon an k ap mache. E se Lachin vèsè a di l ap soti. Ebyen l ap soti Lachin se vre. L ap soti Lachin, se vre. L ap soti Lachin, se vre. Men gon bagay ki ka delivre nou. L ap soti Lachin, dragon an. W ap mache sou le dragon. Paske se drapo dragon an. Enben kounye a, ou wè nan tout peyi yo rele yo pou y al bay piki. Nan tout peyi y ap rele yo. Ban m di w yon bagay. M pa rasis non. Pou m pa di mwen menm m pa vle wè ras sa yo. Se pa sa m di. Dragon an li an Chin. Lyon an, ou konn yo sèvi li, yo fè on mwa pou y ap adore l, le dyab. Lyonso yo, se sila k ap mache al pike moun, ti skòpyon k ap al pike moun, laspi k ap pike moun avèk piki pou di w jwenn remèd. Men an verite n ap mache sou yo. Ou konn kisa vèsè a di? Men sa k ka sove nou de dragon. Dragon ki se gran demon prensipal yo adore an Chin nan. Le lion, se Satan le dyab k ap opere nan fen 2019 pou 2020 an. Men sa k ka delivre nou. Se ke, mes bien-aimés frères et sœurs, mes bien-aimés frères et sœurs, puisqu'il est attaché à moi. Se sa k ka delivre w. Gon moun ki di li totalman dakò avè m. Non. Gen youn ki te mande pou anglè, pa okipe l. Gon moun ki di li totalman dakò avè m. Li di, puisqu'il est attaché, puisqu'il est attaché à moi. Depi w atache a Bondye, Bondye pa ka pran nan viris, ou pa ka pran nan viris tou. Li di, m ap delivre w. M ap libere w. Puisqu'il connaît mon nom. Le nom de Jésus k ap delivre nou. Il m'invoquera. La puissance de l'invocation. Ke anpil kretyen pa konnen. Yo sèlman priye, yo sèlman montre w priyè de konfesyon, priyè de repantans. Men il m'invoquera. Priyè d'invocation. Je l'exaucerai. Je serai avec lui dans la détresse. Men ni, nou nan detrès, se pa vre? Piske ane a se 2020, som nan se som 20. Som 20 kòmanse pou l di kisa? Que l'Éternel t'exauce au temps de la détresse. Men nou nan detrès la. M ap delivre w pandan w nan detrès. Kote tout peyi, moun ap tonbe, moun ap tonbe, kouzen tonbe, fanmi tonbe, ras tonbe, kontinan tonbe, fwontyè tonbe, an verite, piske m atache a Bondye, Bondye pa ka pran nan viris, m pa ka pran nan viris tou. Piske m konnen non Jezi, m ap delivre. Nan mitan detrès sa m ap gade a la, moun pè, moun pa ka soti, mache fèmen, èpòt fèmen, anbasad fèmen, tout bagay fèmen. Sèl pòt mòg ki ouvè. Enben, a simetyè, m ap mache sou yo. Alelouya. Je les délivrerai, je les glorifierai. Et je les rassasierai de longs jours. Oh, nou gen pou n, vant nou gen pou n plen a long jou. Vant nou gen pou n plen avèk anpil ane. Je les rassasierai de longs jours. Je les rassasierai de longs jours. Je les rassasierai de longs jours. Et je lui ferai voir mon salut. Nou gen pou n wè Jezi. Le salut c'est Jésus. Nou gen pou n wè Jezi. Men byeneme, mwen di nou yon ti kal koze tou piti sou Sòm 91. Se pa tout. M pa di tout bagay. M pa di tout bagay. M pa di tout, m di ti kal. Men nan Sòm 91, Bib la di, gon detrès ki gen pou tonbe. Nan detrès ki gen pou tonbe a, moun ki demere anba labri di Trèwo, l ap pwoteje. E detrès la, kote l ap soti, se yon seri de wazlè. Kiyès ki wazlè a? Moun ki konn vole, vole, fiu, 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 fiu. Ou konn wè kòman peyi sa konn vole, y ap pase anlè. Wazlè. Avyon. Se yon seri de wazlè k ap tann pyèj. Se lapès k ap fè ravaj. Men mwen menm, li di, pa bliye, mwen fidèl. Moun ki fè alyans avè m, mwen fidèl. Piske m fidèl, konnen fidelite m lè l sou latè, se boukliye l ye. Se lafwa w ki boukliye w. Fidelite m sou latè, se kiras li ye. Cuirasse de la justice. Nan kè m, m konnen m p ap fè sa ki mal, m gen yon kiras sou estoma m, kòman fè m pa ka respire byen? O non de Jezi, m ap respire byen. Piga w pè, tu ne craindras. Ki moun? E pa tout moun ki pa pè a non. Fòk ou aksepte Jezi. Piga w pè la peste qui marche dans les ténèbres. Piga, alò, piga w pè les terreurs de la nuit. Sa yo fè? Les terreurs de la nuit opère avec la flèche qui vole le jour, lagè, zam, chimik, tchiouou, la flèche qui vole le jour. Piouou, misil, piga w pè yo. Piga w pè ankò la contagion qui frappe en plein midi, des démons, des expéditions, des explosions. E piga w pè tou la peste, piga w pè coronavirus. Do not be afraid. Do not be afraid. Piga w pè. Coronavirus pa ka fè w anyen. Ou konn sa fè l pa ka fè w anyen, li di, m ap pwoteje w avèk plim mwen, avèk zèl mwen. Lè w di, oh, Bondye, ou gen plim, ou gen zèl? Oh, avèk zanj mwen, avèk zanj mwen. M ap voye zanj mwen pou l pwoteje w. An, Bondye gen zanj? Enben, si Satan, tande byen, si Satan gen wazlè, si Satan gen lapès, ou panse Bondye pa gen zanj? Ou panse Bondye pa gen zanj? Amèn, m resevwa l. Ke Bondye beni w ak konesans li mete nan ou. Kache w, kouvri w o non de Jezi. Alelouya. Tande non. Alò si Satan gen demon, Bondye pa gen zanj? Ou konn kisa l di pou kontinye? Li di, enben, ke 10 000 tonb Chili, ke 10 000 tonb an Chin, ke 10 000 tonb an Itali, ke 10 000 tonb toupatou. E sitou agoch e adwat ou. Agoch e adwat ou. Amerik, la, Amerik, alò pito m di Lewop, la, Lewop, Lewop, Lazi, Lamerik, Lafrik, tonb a ton kote ou pa gen dwa pè ou p ap atenn. Avèk de bouch je w ap gade yo konsa. De tes yeux seulement tu regarderas, tu verras la rétribution des méchants. W ap wè kisa m gen pou m ba w. Ou konn kisa l di ankò? Senyè, piske pa gen fleo k ka rive kote w, pa gen anyen k ka rive kote m. Senyè, piske pa gen malè k ka rive kote w, pa gen anyen k ka rive kote m. Paske mwen anba tant lan, mwen anba lonbraj ou. L ap òdone zanj yo pou kapab vin pwoteje nou, p ap gen anyen. Ou konn kisa ki bèl kounye a, mes bien-aimés? Se vèsè 13 la. Sòm 91, vèsè 13. Tu marcheras sur le lion, Satan le diable. Sur le serpent, viris la, viris la. Le diable, ki se le lion, sèpan laspik la, ki pote venen an nan bouch li k ap pike moun nan, se viris Satan k ap bay viris la. Ou gen pou mache sou lyonso, moun ki inisye avèk Satan k ap kontinye bay viris la. E ou gen pou mache sur le dragon, peyi ki gen nan drapo li dragon an, li rele Chin. Li rele Chin. Yo menm fè fèt pou dragon. Menm nan ar masyal, batay gon kou yo rele kou dragon. Kwik kwik. Ou konprann? Ou pa konn wè Jackie Chan? Kwik kwik. Kou dragon. A di, ou pa bezwen pè yo. Peyi sa li k ap vin a viris lan. Ou pa bezwen pè. W ap mache sou tout. Ah, mes bien-aimés. Men sa k ap delivre nou pou nou kapab tèmine, nou pral priye, puisqu'il connaît mon nom. Konbyen moun ki la ki konnen non Jezi? Si w konn non Jezi, ou pa ka mouri ankò. Il est le sauveur. Jezi te frape nan viris sa a lakwa. Ou wè lè Jezi te pran nan viris sa, li di, oh, mon âme est triste jusqu'à la mort. Li wè viris sa pral frape l. Li di, mon père, mon père, pourquoi m'as-tu abandonné? Viris sa pran l. Tout kò l dekale. San ap koule. Li pa ka respire. Li di, je remets, je remets, je remets, je remets mon esprit entre tes mains. Viris sa atake Jezi sou lakwa pou ou menm pou pa pran viris sa. Resevwa l o non de Jezi Kri de Nazarèt. Jezi te atake de viris sa deja, ou pa ka atake ou menm. Nou pa ka esklav de fwa. Si m esklav Jezi, m pa ka esklav viris ankò. Si m esklav wayòm Bondye, m pa ka esklav maladi ankò. Si m esklav maladi, m pa ka esklav wayòm Bondye. M esklav Bondye, Bondye mete zanj esklav mwen. Si m esklav wayòm nan, Bondye mete zanj esklav mwen. M pa ka esklav Sovè a pou m al esklav maladi ankò. Di sa avè m, nou pa ka esklav de fwa. Nou esklav wayòm nan, nou pa ka esklav maladi ankò. Fè lafwa, respire. Puisqu'il connaît mon nom, je le délivrerai. Puisqu'il est attaché à moi, je le délivrerai. Je lui ferai voir long jour. Nou gen pou nou wè long jou, des années, des années, 2035, 2045, 2055, 2065, 3000. Tout tan Jezi pa vini. Je lui ferai voir de longs jours. Ki koze sa? Men cuirasse de la justice la, sou estoma w, w pa ka mouri. Men bouclier de la foi, kote kè w ye, e la trezò w ye. Nan Jezi nou kwè. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou pral al priye kounye a. Nou pral al priye. Se devwale des secrets prophétiques, spirituels, politiques. Mentnan nou pral al priye. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Si gen moun ki ta vle ede nou, mwen di se 42 00 06 59. Si gen moun ki ta renmen chwazi nou kòm yon gid, kòm yon konseye, kòm yon pè dans la foi, ekri nou. 42 00 06 59. Si w ta renmen pran nou kòm yon gid, kòm yon konseye, yon pè dans la foi, yon ansenyan, 42 00 06 59. Ekri nou, rele nou, n ap pale avè w. Nou pral priye kounye a. Nou gen pou n mache sou dragon an. Dragon ap anvayi, se vre, nan tout peyi, men n ap mache sou li. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Dieu très haut, mwen deklare a tout moun ki t ap swiv fòmasyon sa, a tout moun ki t ap tande, a tout moun ki t ap gade, kounye a menm, ke chak moun ki te bay non yo, ke chak moun ki t ap gade, ke yo kouvri kounye a. Ke Seigneur Dieu lape l two kouvri kounye a, l mache sou dragon sa, au nom de Jésus. Kote viris sa soti, kote viris sa prale pa ka fè l au nom de Jésus. Kounye a menm ke Lwina Joseph Dumoulin, kounye a menm pwoteje, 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 pwoteje. Ke Flericia Saint Pierre pwoteje, pwoteje, pwoteje. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ou pwoteje de viris sa. Ou pwoteje de viris sa. Se vre ke drapo dragon ap ba li. Men Sòm 91 vèsè 13 di, ou gen pou mache sou dragon an. Kote viris la ap soti a. Se imaj dragon. Se senbòl dragon ki nan drapo yo. Yo adore dragon. Bib la di men n ap mache sou dragon. Alelouya. Bergenite Jean Baptiste. Bondye pwoteje w. Sè Eline mèsi. Bondye pwoteje w. Bondye gade w. 1000 tonbe a ton kote, 10 000 tonbe a ta dwat. Se vre Lewop gen tonbe an Ewop. Se vre gen ki tonbe an Azi. Se vre Lafrik gen kèk ki pran. Men an verite. Alelouya. Miller Louis. Judith Henry. An non de Jezi Kri de Nazarèt, ou pwoteje. Monique Pierre, pitit fi pa m. Bondye pwoteje w. Bondye pwoteje w. Bondye pwoteje w. Bondye pwoteje w. Maggie, ou pwoteje, ou pwoteje. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Piske Lesenyè Dye revele nou ki kote viris la t ap soti. Nan Sòm 91, vèsè 13, w ap mache sou dragon. Alò ke drapo Lachin se dragon. N ap mache sou dragon. N ap mache sou dragon. Frè Fanelson Jean Baptiste, Bondye beni w. Bon travay Radio Aleph. Bondye beni w. Apot Madè, Bondye beni w. Maggie, Bondye beni w. Pwoteje, pwoteje, pwoteje. Oxiane Fils-Aimé, Bondye pwoteje w kounye a. 10 000 tonbe a ton kote, 1000 tonbe a ta dwat. Kounye a menm, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye gade w. Kounye a menm, frè Ecclesias, ke Bondye gade w. Fenid, sè Fenid Chelon, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kouvri w. An nou mache sou dragon an, an nou mache sou le lyon. Puisqu'il connaît mon nom, puisqu'il connaît mon nom, je le délivrerai. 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 Tu ne craindras pas les terreurs de la nuit, la peste qui va dans les ténèbres, la flèche qui vole le jour, la contagion. Ou pa bezwen pè yo. Alelouya. E w ap wè, ane 2019, ane 2020 sa, sòm ane a se sòm 20. E pwochèn fwa nou pral pale de sòm 20, pou nou pale de sa k ap rive nan ane sa. Ebyen, mes bien-aimés frères et sœurs, sa ki gen nan dosye a, Sòm 20 vèsè 1 di, Que l'Éternel t'exauce au temps de la détresse. Ane a kòmanse avèk detrès. Bondye te gentan wè sa. E mwen te gentan deklare sa depi pou jwen, depi pou desanm, mwen deklare de sekrè sa k t ap genyen. Nou te pale de kidnapin sa. Nou te pale de inondasyon. Nou te pale de ankò de maladi sa. E pa twò lwen la, bagay yo pral kòmanse devwale. Pwofesi yo bay deja sou Facebook. W ap wè yo, m pataje yo sou stati, nou pataje yo deja. Ke Bondye fè w gras, ke Bondye touche w. Marabou, ke Bondye touche w. Oriol Joseph, ke Bondye touche w. Wedson, ke Bondye touche w. Trompette de gloire, ke Bondye touche w. Ou menm k ap fè yon bon travay sou Facebook, k ap kenbe pèp la dans la prière, dans la consécration, dans la révélation, ke Bondye touche w, prophète de l'Éternel. Ke Bondye touche w ankò, Miracia Désir, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Vèsè a di nou ke Lesenyè Dye te gentan wè ki kote epidemi sa t ap soti. Li di epidemi sa, l ap soti kote ke peyi sa ki pran dragon kòm drapo li, dragon kòm anblèm li. Ebyen, peyi Lachin genyen dragon kòm anblèm li. Li di nou gen pou n mache sou dragon. Nou gen pou n mache sou dragon. Nou gen pou n mache sou sèpan k ap bay epidemi sa, k ap pike m, k ap bay epidemi an. Enben, Lesenyè Dye te gentan revele tout. Ke Bondye gade w kounye a. Jacquemine Larose, ke Bondye pwoteje w. Ke Bondye pwoteje w. John Vixama, ke Bondye pwoteje w. Nou deklare ke le sang de Jésus-Christ de Nazareth kouvri w. Ke le sang de Jésus-Christ de Nazareth kouvri w. Tout moun ki bwè san Jezi, sèpan pa ka fè w anyen. Tout moun ki bwè san Jezi, sèpan pa ka fè w anyen. O non de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi sè Katy Lova Bondye beniw Bondye kachew o non de Jezi Kri de Nazareth. Nou pa bezwen pran sak nou pa nan ansyen alyans. Se la konesans kap delivrew. Se revelasyon kap delivrew. Se Bondye kap delivrew. Se konesans kap delivrew. Ok, nou beni non Bondye pou sa. Ke Bondye gadew, ke Bondye beniw, ke Bondye kouvriw, sè Katy. Ou byen ke ou vin an reta, ou pa tande sak di avan yo, men ke Bondye kouvriw. Judith Henry ke Bondye gade w. Mwen beni non Bondye pou nou dèske nou pwisan, nou fò, nou mèvèye. Mwen beni non Bondye pou nou dèske nou renmen pawòl Bondye nou tap swiv mwen. Nou beni non Bondye e nou deklare pa gen epidemi ki ka fè nou anyen. Jezi Kris nan lavi nou, nap adore l, nap sèvi l. Alyans nou fè avèk li a lakwa detwi tout pwisans demonyak, tout pwisans satanik. Ou beni, ou pwoteje, ou delivre o non de Jezi Kris de Nazarèt. Aplodi le Senyè paske il est le roi des rois. Amèn, amèn, amèn. Nou ba w randevou pou demen si Dye ve. E menm jan ankò nan inè n ap tann ou. Inè, 1 è, n ap tann nou, n ap tann nou pou nou kontinye pale. Nou sanse fini avèk dosye sa a, nou pral pale sou lòt pwen, kòman nou kapab konsakre nou. Nou pral pale sou le mystère du jeûne. Kòman nou kapab jene, kòman nou kapab fè vèy de nwi, kòman nou kapab fè kri minwi. Nou pral pale sou sekrè sa yo ki ap enpòtan. Kòman w kapab tande Bondye, kòman w kapab wè, kòman w kapab konnen, kòman w kapab konprann, kòman w kapab viv prezans Bondye. Envite lòt moun pataje live la. Demen 1 è, n ap antre nan pwofon dimansyon de la konsekrasyon afin ke n kapab prezante Bondye valableman. Que Dieu vous bénisse. Si w vle ede nou, se 42 00 06 59. Ou kapab mande nou zanmi, ou kapab kontinye swiv nou e nou kwè Bondye pral fè de grandes choses avèk nou. Bondye beni w. Mèsi.